bagay ki grav, wi. Nou se yon peyi ki 95% nwa. Gen cheve krepi. Epi w ap di m, mwen menm, mwen pa ka lage cheve m. Men, blan yo, milat yo, ki te gen cheve swa, yo te ka lage cheve yo. E pou mwen, sa pa. Jodi a, Andedan, n ap resevwa yon achitèk ekselans. Émilie Cadet. Bonjou tout moun. Bonjou tout moun. Bonjou tout moun. Bonjou tout moun. Look what I got. Si w ap swiv li sou rezo sosyal yo, ou deja konnen li gen fason pa l pou l fè kreyòl tounen yon bèl avanti. Avèk imè, pasyon, li montre fòs kreyòl la se istwa, emosyon ak memwa tout yon pèp. Émilie Cadet se pwofesè, kreyatè kontni e yon veritab avantiryèz. Li vizite plis pase 43 peyi. Vrèman, se yon anbasadris k ap fè moun dekouvri Ayiti nan yon lòt limyè. Travay li se yon bèl rapèl ke kilti nou se yon kado pou nou pataje. N ap rantre fon nan epizòd sila. Epi bagay nen sa, m te tèlman enkonfòtab ak nen m, m te konn al dòmi ak pens. Wi, m te konn pense nen m. M pa t janm vrèman wè tèt mwen antanke mwen m s on bèl timoun. Donk, m grandi Pòtoprens. M te rete bò kote Djoumbala. Djoumbala Night Club. Gen yon ti frè, manman m ak papa m. Katye m te bèl, li te trankil. Jwe ak fanmi m, ak zanmi m, yo te toujou vin lakay mwen. Nou te konn monte sou do kay la pou n al keyi zanmann. So, lè w t ap grandi, te toujou gen moun lakay ou? M t ap di, epi li di, men Émilie, kijan papa w mouri? Papa m, li pa t kite okenn. Non, li pa t kite okenn nòt, mesaj, anyen. Donk. Ki laj ou te gen lè sa fèt? 14 an. Mwen te jistifye l. M pa premye moun ki pèdi papa l, m p ap dènye moun ki pèdi papa l. Ou jis te aksepte l? M te jis aksepte l, paske m pa t konprann. Paske mwen menm, mwen toujou ap pale avè l. Poukisa l kite m poukont mwen? Epi lè m tonbe nan depresyon sa, se lè sa tou ke m te konprann papa m. So, gon kriz de mank de amitye. Men ou menm, se kòm. M gen zanmi tout kote. Ou gen zanmi tout kote. Tout kote, m gen zanmi tout kote. Èske ou gen taktik? Ou rien. Carel son, Carel is so nice. Carel ekstrèmman janti. Pa gen tankou Carel. Non, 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 ditou, ditou. Carel ekstrèmman janti. Carel toujou ap chèche yon fason pou ede lòt moun. Kiyès ou ta renmen bay flè? Oh, manman m. Chè ami, avan nou kòmanse, m ap fè w konnen. Nan konvèsasyon sa a, nou pale de sijè ki delika e ki fè mal. Kanmenm, tèm sa yo enpòtan pou nou rantre andedan yo yon fason pou nou geri ansanm, malgre distans. Si ou menm oswa yon moun ou konnen ap travèse yon moman difisil, vle fè tèt nou mal, tanpri, rele nimewo sila yo ki make sou ekran an. Sonje, ou pa poukont ou. Li ka pa sanble sa, men demen toujou miyò. Kenbe la. Onè. Respè. Tanpri antre. Byenvini nan Andedan. Mwen se Naomi Labati e mwen kontan avè w. Bonne écoute. Émilie, bienvenue nan Andedan. Mèsi, mèsi, m kontan la. Oh, sa fè lontan ke m te vle gen w nan podcast lan, men w toujou ap vwayaje. E m kontan le fèt ke ou gon ti peryòd, yon ti entèval kote w la e ke n ap ka gen w la. E m pa ka ret tann pou nou fè ti konvèsasyon sa, pou n dekouvri kiyès ou ye e sa w fè nan lavi an, kisa w pote pou nou. Ok, mèsi. Wi, kòm mwen te di, m kontan la, epi wi, ou bare m nan yon bon moman paske m ap pati ankò nan 2 semèn. Donk. Alò, ann kòmanse tout o debi. Ok. Pale m de kote w grandi ann Ayiti e kòman katye w te ye. M grandi Pòtoprens. M te viv, m te rete bò kote Djoumbala. Ok. Èske ou konn Djoumbala? Ok, wi. Djoumbala Night Club. Egzakteman. Epi wi, katye m te bèl, m te gen vwazen, m te gen yon vwazen ki te gen 2 timoun, donk m te jwe avè yo anpil. M te gen yon lòt vwazen, se te 2, bon, 2 granmoun, men nou te toujou kominike, eksetera. Epi ak pitit yo, m te, bon, m te zanmi ak pitit yo tou. Katye m te bèl, li te trankil, e m te vrèman renmen jwe ak fanmi m, ak zanmi m. Yo te toujou vin lakay mwen, nou te konn monte sou do kay la pou n al keyi zanmann. E wi, se te yon bèl eksperyans, wi. Èske katye w se te yon hangout spot, tankou gen yon seri de la, well, ce que je veux dire, èske lakay ou te yon hangout spot kote se la moun rasanble lè gen evènman? Donk, manman m te toujou renmen fè pwogram. Bon, pa pwogram, but fèt. Li te toujou renmen fè fèt, li te toujou renmen dekore kay la, envite moun lakay la, e li toujou fè l jodi a. Men. Bon, wi, ou ka di ke se te yon hangout spot, men nou, manman m gen anpil frè ak sè, donk nou toujou youn lakay lòt. So, lè w t ap grandi, te toujou gen moun lakay ou? Swa te toujou gen moun lakay mwen, oubyen mwen te toujou lakay yon lòt moun. Wè. So, ou pa t vrèman gen tan kote ou santi w vrèman sèl? Non, pa vrèman. Te vrèman antoure. Men, lè w te di ou te gen granmoun ke w te kominike avèk yo, èske ou vle di ke pandan w tou timoun, ou sonje ke w te gen bèl konvèsasyon avèk granmoun? Wi, egzakteman, wi. De kisa w te konn pale konsa? Bon, de tout et de rien. Bon, paske, non, paske m te konn just pase bò, paske te gen yon mi ki te separe kay la, e te gen yon sòt de, m pa vle, se pa yon baryè non, men yon sòt de, Kòman m ka di sa? Yon separasyon petèt? Yon separasyon, wi, an fè. Donk m te ka wè, wi, an fè fòje, wi. Epi m te ka wè lakay yo. So m te konn met tèt mwen la, epi nou te konn pale. Epi de tanzantan m te konn al lakay yo tou. Epi nou te konn fè ti jwèt kat, eksetera. Non, sa se vrèman byen paske la rezon pou lakèl m toujou kòmanse avèk pale m de kòman w grandi, kiyès ki te lakay ou, kòman w te viv, se paske m santi ke gen anpil bagay ke n ap pèdi vu sitiyasyon peyi an. E raple moun yo de jan nou te konn viv, ke m panse ke sa fè nou santi ke l posib toujou pou nou rekipere sa n ap pèdi, tankou relasyon moun ak moun, fè vwazen konfyans, fanmi nan kay, santi pè e trankilite sa. M sonje sa anpil pèsonèlman, paske katye m tou, se te yon katye pezib, kote yo jis tande de chyen ki abwa. Wi, wi, wi. Wè, epi te gen, so se te yon enpas, m te viv, te gen yon enpas. Donk, te gen yon kay ki te gen de teren tenis, donk m te konn fè leson tenis la tou. Donk m pa t menm bezwen kite katye m. Epi, te, anlè wout la, m panse Philippe Dodard, se la ke Philippe Dodard te rete. E m te konn fè leson art lakay li. So, ou te vrèman antoure avèk art. Wow, so tenis. Tenis. Apre lekòl? Apre lekòl, wi. Weekend. Apre lekòl, weekend, et cetera, wi. That's wonderful. But se sa sèlman m te fè, art ak tenis. E kòman sa te ye anndan kay lan? Konbyen, èske w gen lòt frè ak sè? Wi, m gen yon ti frè. Epi, bon, de paran, manman m ak papa m. Wè. Se te ou menm, manman w, papa w, ti frè w, se sa dinamik lan te ye. Wi, egzakteman. So, lekòl, zanmi, fanmi, like, ok, got it. Wi, men nan tèt mwen, se te mwen menm ak papa m, epi manman m ak ti frè m. Se sa koneksyon an? Wi, men se pa ke m pa t antann mwen ak manman m non, nou te tout, nou tout nou te gen yon bèl relasyon, men m panse ke m te vrèman daddy's girl, epi ti frè m se li menm ki te tou piti, so manman m te toujou pwoteje l anpil, et cetera. Ki laj ou te gen lè w te kite Ayiti? 12 an. 12 an. Wow. An 2005. Ah, sa se lè tout bagay yo t ap fèt, 2004, 2005, m sonje tan sa. Anpil kidnapping, et cetera. So, kounye a, nou pa t ka jwe devan baryè a, fòk nou te jwe sèlman dèyè kay la, paske manman m te toujou pè, paske nou menm nou pa t gen yon gwo baryè ki te trè wo. Baryè a te tou ba, so nenpòt ki moun te ka antre lakay la. Donk, wè. Kòman nou kite? Èske se te yon desizyon ki vini byen vit, soudènman, oubyen nou planifye sa, oubyen se jis avèk, wè, te gen sonje sa? Bon, manman m ta ka reponn sa pi byen pase m, men m panse ke te gen yon ti planning. Manman m te vle kite lontan anvan ke nou kite. Men marenn mwen te di l non, kite Emily fini ak sizyèm ane fondamantal, ki se sètifika. So, kite l fini ak sètifika, epi apre sa nou mèt kite, kite l fin eksperyans sa. Donk, apre sa, m fin sètifika, epi se nan moman sa ke nou kite. Oh, dakò. Donk, nou pa t vrèman prese, te gen yon ti planifye ladan l. So, a 12 an, lè w kite, kòman, kisa w te gen de Ayiti nan tèt ou? Èske w santi w te vrèman... M vrèman pa t vle kite. Premye, se pa ke m te konn al Ozetazini chak ete, paske manman m te gen frè ak sè nan Florida, men m te tèlman kontan paske yo te aksepte m LALU e yo te aksepte m nan lise fransè. Ah. E m te gen anpil zanmi ki ta pral nan lise fransè. Donk, e mwen menm, mwen te tèlman kontan ke m ta pral nan menm lekòl ak zanmi m, etsetera. E m vrèman, vrèman, vrèman pa t vle kite. E m te tèlman tris lè m kite peyi a. Men, e jiska prezan m konn m konn fè de twa blag ak manman m epi m di, ou wè si m pa t kite Ayiti, men kijan l t ap ye, oubyen si omwen nou te ka tounen, paske anpil moun kite an 2005, men yo tounen aprè 1 an, 2 zan. Men wè, nou pa janm tounen. Men. M konprann feeling sa trè, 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 trè byen. Lè w gen yon pakèt zanmi, epi ou gen plan, ou vizyone tout sa w pral fè, kòmsi segondè e tou sa, m ka imajine eksitasyon ki genyen nan fè segondè, oswa lise fransè, oswa La Louve. M ta prefere lise fransè, se te tou prè chez moi, epi m te renmen curriculum, le fait que yo layik plis. Wè, egzakteman. I like that a lot. Non, men m te gen anpil zanmi ki ta pral lise fransè. Wè, donk wi, m pa t vrèman kontan, kontan, epi m panse ke sa afekte m lè m vin Ozetazini. Kòman sa afekte w? Bon, premyèman, ann kòmanse pa le fait que manman m grandi ak yon mantalite ke lè w al lekòl, fòk ou met inifòm. Nan lekòl piblik Ozetazini, pa t gen inifòm. Deja la. Donk deja, deja m te sèl timoun nan nan lekòl la ki te gen inifòm. Epi li pran ti mayo polo shirts yo ak yon jip kaki nan Walmart. Oh no! E se konsa m t al lekòl. Chak jou? Chak jou. Oh mon Dieu! Jiskaske m kòmanse fè de twa zanmi, epi m te gen yon zanmi ki te pote jeans pou mwen pou m te ka chanje lè m rive lekòl. Men, e se sa sèlman m fè an kachèt, ok? M pa t fè lòt bagay, m pa t janm sòti lakay mwen, sneak out, al nan pwogram san di manman m ak, non, m pa t janm fè bagay sa yo. Men, m te toujou chanje lè m te lekòl paske sa, m te tèlman wont. Epi lè m te fèk rantre Ozetazini, m te gen yon ti aksan tou piti. Paske m te toujou pale anglè depi m te gen, m panse, 6 an, 7 an. Paske, kòm mwen te di yo, nou te toujou al Ozetazini pandan lete. Men, m te gen yon ti aksan. Men apre sa, donk, non sèlman m te gen yon aksan, m gen inifòm, m se timoun nan ki sòti Ayiti, epi anpil moun t ap poze m kesyon, tankou, kòman sa ou sòti Ayiti, kijan ou fè klè konsa, oubyen kijan ou fè byen abiye, èske nou gen rad ann Ayiti, èske nou gen kay, èske nou gen machin. Se te peryòd 2005, 2004, e nouvèl ki t ap sot Ayiti yo te vrèman orib. Wi. Paske, jis pou m ka lye avè w, an 2004, mwen menm m te nan high school, so m pi gran pase w. M t ap fè dènye ane high school. And m t ap viv nan, Ki lekòl? Non, se pa isi, se te Massachusetts. E se te vrèman, se plis blan ki te nan lekòl sa, nan lekòl mwen, nan klas mwen yo ke lòt moun. So pa t gen anpil divèsite. E m sonje nan 2003, 2004, 2005 yo, te gen anpil kesyon tou. E m sonje nan klas istwa kote yon pakèt timoun vin sou mwen, pote, I think it was petèt the front page of the New York Times or the Boston Globe. Kote li montre ke Ayisyen ap manje tè. E m te choke tou paske m pa t konnen ke m te konn fè sa. Like, yo mande m, men Ayiti, men moun yo ap manje tè, how do you do you eat that? Like, and I was, m pa t konn kòman pou m reponn. It was so shocking. Non, yo menm yo te konn mande m si nou te viv nan pye bwa. Paske nou pa t gen, dapre yo menm, nou pa t gen entènèt, nou pa t gen computer, nou pa t gen machin, nou pa t gen kay. Se tankou nou te yon ti vilaj ki pa t gen anyen ladan l. Lè yo poze w sa, how do you answer? Kisa w di? Non, m te reponn onètman, m di non, kòmsi ke non, nou gen machin, nou gen kay, etsetera, kòmsi ke Ayiti se pa sa nou panse li ye. Men m te gen 12 an tou, so se pa kòmsi, wi, se pa kòmsi m te antre nan deba. Wi, wè, egzakteman. Yeah. Se te yon chòk. Wi. Tout moun toujou reponn ke se te yon chòk de kite Ayiti, rantre nan sistèm ekolye a isi. Wè, wi, se te yon chòk, men m te jwenn yon fason pou m adapte, kòm mwen te di, m fè de twa zanmi ki te toujou avè m, men yo te zanmi lekòl mwen yo, paske ou konnen ann Ayiti, tout moun konn tout moun. Donk, ou te ka, manman m te toujou, te gen yon pakèt zanmi, m te ka al lakay yo, yo te ka vin lakay mwen. Men Ozetazini, pèsonn pa, manman m pa t konnen pèsonn. Donk, m pa t vrèman ka al lakay zanmi m oubyen. E mwen menm, mwen pa t gen yon kay o debi, paske lè ou fèk move nan lòt peyi, ou al viv kay matant ou oubyen m pa konnen. Donk, m pa t ka resevwa zanmi lakay mwen non plis. Donk, m pa vrèman devlope zanmitay ki la toujou jodi a. Ok. De middle school. Paske m te kòmanse nan middle school, seventh grade. Ah wi, wi, wi. Wè, se sa, paske, so, ke m te gen zanmi lekòl, men m pa t wè yo andeyò lekòl la. Je comprends. E mentnan, ou vin isit, ou ajiste un peu, ou aklimé w a... Wi, bien sûr. Bien sûr, paske se humain de s'adapter. Men m konnen middle school toujou yon peryòd ki mouvmante. Paske non sèlman se yon nouvo peyi, nouvelles habitudes, epi ou menm enteryèman, w ap transfòme. W ap transfòme, like, se, you're prepubescent and w ap rantre nan adolesans ou. Wi. How is that going? Onètman, m panse ke m pa vrèman sonje twòp sa m te pase. M te konnen ke, bon, petèt ke m te gen yon bouton, ou konprann, puberty, bagay sa yo. E, men m ap eseye panse de kijan timoun yo te konn trete m. Paske m pa t vrèman fè fas a bullying oubyen anyen konsa, epi... So, no, there are many things happening inside of you. Not only is it a new country, but you're transforming into a young girl away from the typical friends that you used to have, like, who would have been, okay, this is how things work, this is how you take care of yourself, like facing, like, the day-to-day crushes, homework, what's expected of you. And you're gonna be going to high school, and even in high school, like, thinking about the future, all of those things that's going on even as you start middle school and going on to high school. Ok, ok, like, and shaping your own identity as a young woman. Ok. Ok? Wi, ok. Donk, pou idantite m, kòmsi jan tout bagay yo chanje pandan ke m t ap vin tounen yon adolesant, m ta di ke m pa vrèman sonje anpil, kòmsi vrèman m panse ke m bloke anpil memwa mwen yo de middle school. Men se pa kòmsi m bloke l paske se te yon bagay ki te twomatize m non, men m vrèman pa sonje tout sa k te rive m. Men m konnen ke m te gen, m pa t vrèman ajiste m ak Ameriken yo. Donk, tout zanmi m, yo te swa Jamayiken, Ayisyen, Pòtoriken. Donk, tout eksperyans mwen yo te avèk lòt moun ki se imigran tou. Donk, m te kenbe yon ti jan kilti sa. E kijan m te jere lavi m, m te kòmanse petèt fè plis kòlè. Kòmsi, kijan m ta di sa? Mwen menm ak manman m, pa egzanp. Fristre? Wi, wi, nou te goumen anpil, mwen menm ak manman m. Kòmsi pandan ke m t ap vin tounen yon adolesant. Men m panse ke sa se yon bagay ki nòmal ant mè e fi. Wi, men m panse ke se sa ki te vrèman gwo chanjman an. Tankou te vin gen clash entre vous deux, jan nou pèsevwa, sa w vle fè, epi ou te vle gen plis sòti, m te vle sòti ak zanmi m, men m pa t kapab, oubyen se gen de bagay ke kòmsi, ok, pa egzanp, si m te sòti desann bis lekòl la, epi m te ret nan bus stop la epi m pale ak zanmi m, on jou, monnonk mwen t ap kondwi, li wè ke m ap pale ak zanmi m, li di manman m sa, epi manman m te fache avè m poutèt le moment que tu descends du bus, il faut aller directement à la maison. So, m pa t menm ka ret chita pale ak zanmi m pou 5 minit anvan m rantre lakay mwen. Donk, te gen ti bagay konsa. Wi, wi. Men egzakteman. Nòmal. Wi, men pou les affaires de lè ou vin tounen adolescent, ou kòmanse gen crush, ou kòmanse gen menaj, m pa t janm fè bagay sa yo. Ou pa t janm gen crush? M pa kwè non, nan middle school. Non, middle school. High school, maybe. Menm high school, m pa kwè ke m te gen. Oh, petèt ke te gen yon moun. Petèt ke m te gen yon crush. Petèt. I think it's only natural that. Wi. Men, non, men m pa t vrèman gen crush. Premye menaj mwen, se te, m te gen 20 an. Oh, wow. Wi, prèske 20 an. Se te 10 jou anvan fèt mwen. Donk, m te gen 20 an. M p ap di 19 an. Kisa ki te aktivite w isit? E kòm mwen te di w, lè m vin isit, lavi m chanje tèlman, m pa t ka fè leson tenis ankò paske li te twò chè. Wi. M te fè art, men nan lekòl, donk, nan sa yo rele electives. Ok. Wi, men aktivite m se te al lakay kouzen m. Epi that's it, se tou. Vrèman, m pa t fè anyen, m pa t vrèman sòti, m pa t vrèman fè anpil bagay. Men apre sa, m al nan high school. E high school te pi byen pase paske m te kòmanse vrèman adapte, m pa t vrèman gen aksan ankò. Men m te yon, m pa vle di nerd, men se So, tout timoun yo ki pa t renmen etidye, se sou mwen yo te konn vin kopye. Oh, wow! Wi. Men, se paske, ou konnen, ann Ayiti, sistèm eskolè lan pi bon pase Ozetazini. Donk, lè m te vin isit, m pa t vrèman travay anpil pou m te gen yon 100% oubyen yon A. M te toujou fè bon nòt, men m pa t janm vrèman etidye anpil, paske anpil nan bagay ke nou te konn aprann, m te gentan aprann ann Ayiti. E donk se sa, lekòl lakay legliz. Literalman. M te konn al legliz ak matant mwen yo depi, depandaman de avèk kiyès mwen te rete. Epi, that's it. Wow. M pa t vrèman gen anpil aktivite non. Lavi m te yon ti jan, m pa vle di raz, paske avèk kouzen m, m te toujou. Yeah, routine, epi monotone un peu. Wi, wi, wi. Yeah. Non, ki se tipik, paske sè jou si mwen, lè m ap obsève timoun ki nan high school entre, I don't know, 13 a 18, lavi yo, petèt ke yo beaucoup plus ekspoze avèk social media, Wi, wi, wi. ki montre yo kòman lemonn ap fonksyone, men li te vrèman atipik pou te jwenn yon timoun ki te nan lòt bagay ke lekòl e aktivite eskolè e tout sa. Wi, egzakteman. Donk, m te gen, pa egzanp, m te gen kouzen ki te renmen, ok, premyèman, pa t gen anpil stabilite nan lavi m lè m vin isit tou. E kijan m ka eksplike sa? Donk, premyèman, lè nou fèk vin antre isit, nou te kay sè, frè manman m. Epi apre sa, nou jwenn yon apatman, paske se papa m te rete ann Ayiti. Donk, se sèlman mwen menm, manman m ak frè m ki vin Ozetazini. Paske papa m te travay pou la Brasserie Nationale. E li te konn voye lajan Ozetazini pou nou. Dakò, dakò. E donk, nou jwenn yon apatman e nou te ret la pou petèt 1 an. E pi apre sa, papa m mouri. E donk, manman m pa t ka peye pou apatman an. Wi, donk, fòk nou te al viv kay yon lòt tant. E manman m pa t vrèman vle depann sou sè l yo konsa. Donk, li te ret avèk yon sè pou 1 an. Apre sa, nou t al viv kay yon lòt moun. Epi apre sa, m al viv Itali. Apre sa, m tounen. Epi apre sa, m al viv nan linivèsite. Donk, pa t vrèman gen yon sòt de stabilite. So, you didn't have a home home here? Non. Ou pa t gen yon chez toi? Non, m pa t gen yon chez moi. Jiskaske m fin kolèj. Paske lè m al nan inivèsite, se lè sa ke manman m finalman achte kay pa l. Men li te avèk ti frè m, paske mwen, mwen te gentan move Orlando. E pou m al nan UCF. Epi apre sa, lè m tounen, m te ret kay manman m pou 1 an, 2 zan pou m te fin peye student loans mwen yo. Donk se nan moman sa ke petèt ke ou te ka di ke m te gen yon home. Men anvan sa, non. Ki lè relasyon avèk manman w chanje? Like, kòmsi, èske relasyon nou chanje? Wi, m panse ke li chanje au cours du temps. Au cours du temps. Wi, wi, wi. Paske te gen moman nan lavi nou ke vrèman nou just pa t ka nan menm chanm nan, wi, san k pa t gen yon pwoblèm. Te toujou gen yon pwoblèm. E m te toujou panse ke kòmsi, ok, nan tèt mwen, e se pa le cas du tout, by the way, men nan tèt mwen, manman m ak frè m te gen yon pi bèl relasyon, e mwen menm ak papa m te gen yon pi bèl relasyon, epi lè papa m mouri, se te tankou li te kite m pou kont mwen, pou m ka ret avèk manman m ak frè m. M pa konn si sa fè sans. Non, wi, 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 wi. Donk, wi, epi se sa, wi. Donk, nou vrèman, epi, de bagay banal, wi, kòmsi nenpòt ki bagay te gen yon pwoblèm. Men, au fur et à mesure, j'ai grandi, epi, bon, epi apre sa, nou kòmanse, bon, yon niveau de maturité, m pa konnen, epi bagay yo kòmanse chanje. M ka konprann sa. Paske si w eksplike ke ou te gen yon relasyon espesyal avèk papa w, e manman w te gen yon relasyon espesyal avèk ti frè w, e dèfwa nan... Again, m vle di nou ke sa se te nan tèt pa m. Wi, non, dèfwa, se egzakteman sa. Dèfwa, jan nou imajine des choses, lè yo pa kominike, nou kreye de sitiyasyon ipèbolik, ki egzajere, ki pa vrèman reyalite a ditou. Men se paske frè m te beaucoup plus calme pase m, donk se jis ke li pa t, wi, se jis ke li vrèman pa t bay anpil pwoblèm. So, se mwen menm ki te konn bay pwoblèm nan kay la. Donk, m panse ke se pou sa ke m panse ke petèt ke manman m te gen yon pi bèl relasyon ak frè m, men se pa le cas, c'était juste ke yo pa t goumen tankou mwen ak manman m te goumen. Men an palan de stabilite an, pou n tounen a kesyon an, m panse ke sa afekte aktivite m yo. Paske ou mande m ki aktivite ke m te genyen. M panse ke le fait ke m te toujou kay yon lòt tant, Ok. E ke pa t gen vrèman stabilite sa, pa t vrèman gen yon kontinwite. Egzakteman. Ki te kapab ede w vrèman rantre nan yon bagay ki pou te fè l. Wi. Men nan tout sa yo, m fin aprann yon pakèt ti bagay, de twa bagay. Pa egzanp, lè m te ret kay youn nan tant mwen yo, de kouzen m yo te renmen mizik anpil. Ok. Donk, lè m te la pou 1 an, m te aprann jwe yon ti pyano, men pa vrèman pwofesyonèlman non, men basics de pyano, gita, nou te konn chante nan garaj la, nou te konn fè videyo, nou te konn fè film. Ah bon? Wi, mini film. Te gen yon film ke nou te fè sou Aristide, mezanmi. M tèlman fache ke mononk mwen, li pran kasèt la epi li anrejistre yon lòt bagay sou li. Paske li te tèlman bèl, paske nou te gen kouzin mwen ki te madan Aristide, nou te gen yon kouzen ki te jwe wòl Aristide nan. Epi mwen menm ak kouzin mwen nou te vòlè, nou t al antre kay Aristide pou vòlè bijou madanm li, m pa konnen. Epi apre sa, kouzin mwen ki pa t menm pale anglè, li like, "Police, police, they took jewelry, they took my jewelry." It was so funny. And e vrèman m tris ke film sa pa la ankò. Men wi, nou te konn fè yon pakèt film. So, te gen anpil kreyativite nan kay sa. Premye kay ke m te rete an, ki te frè manman m, la m aprann anpil disiplin, paske frè manman m te trè strik. Donk chak eksperyans m aprann yon lòt bagay. Men wi, men an sòt, an tèm de aktivite, wi, m pa t vrèman. Men ou te chaje, se jis ke yo pa t rete nan yon kote fiks. Egzakteman. Men lefèt ke ou te nan diferan sitiyasyon, wè, li ekspoze w a diferan choz. Epi se toujou yon fanmi, e sa, m panse sa se yon bagay ki trè ayisyen. Anpil moun te ka konekte ak sa. Sitou nan moman sa yo kote anpil nan nou kite Ayiti, epi se avèk fanmi ke nou ye, epi se si ke gen leson pou jwenn nan kòman pou viv ansanm avèk lòt moun, kisa ke n ka kreye ansanm. Ou jwenn fason ke w kreye sinema Aristide, de reyalite ke n t ap viv nan tan sa yo. Paske se te, Aristide te tèlman on figi, bon, jiska prezan, on figi ki tèlman kontwovèse. M ta byen renmen wè ti fim sa. Mwen menm tou, m ta byen renmen wè l ankò, men. Je veux savoir, lè w t ap grandi, paske nou te pale de sa on fwa, kòman sa te ye an tèm de jan ou, aparans ou, paske ou fè alizyon a sa. Ou te toujou konfòtab avèk jan ou ye, aparans ou, vizavi, I don't know, lòt timoun? Non, non, paske an Ayiti, timoun yo konn vrèman fawouche. Oh, nou se yon pèp ki vrèman fawouche. Wi, men, ok, so an Ayiti, yo te konn anbete m pou nen m, paske m te gen gwo, yo te konn di m ke m te gen gwo narin. Bon, epi tèt mwen grenn natirèlman. Donk, ou konn lè ou gen ti bouk yo ki sòti la. Wè. Dèyè kou w, epi yo te konn rele m ti boulon. Pou sa. Ben, sa se charmant. Non, non, se pa charmant. C'était pas un compliment. Wi, non, c'était pas un compliment. Donk wi, so, yo te konn di m ke m te gen yon gwo nen, e ke m te gen tèt grenn, ti boulon, bagay konsa. Wow. E epi bagay nen sa, m te tèlman enkonfòtab ak nen m. Vrèman? Wi. E m te konn al dòmi ak pens. Ou konn pens yo konn met. Wi, m te konn pense nen m. Wi, m te konn pense nen m epi m al dòmi konsa. Non. Jiskaske manman m wè sa m t ap fè epi li di m ke m pa ka fè bagay sa yo, eksetera. Men, paske li pa t konnen, m pa t di pèsòn. M pa t janm vrèman wè tèt mwen antanke mwen m s on bèl timoun. E m panse ke se resaman ke m kòmanse gad tèt mwen nan miwa epi m di, ok, I'm a beautiful woman, tatatatata. Men anvan sa, non, m te toujou gen pwoblèm. Malgre le fait que, pa egzanp, lè m fin, en parlant de adolescence, quand je suis devenue adolescente, je pense que mon nez s'est raffiné. Like, Oh, li vin wi, li vin pran, pwopòsyonèl avèk vizaj mwen, etsetera. Wi, men malgre le fait que, pa egzanp, avèk Sephora, lè m konn rakonte listwa sa, li gad foto m lè m te piti, li di m pa wè yon gwo nen non la. Paske m pa ka imajine l non pli, men se, non, men se les trucs qu'on se dit à nous, men se pa, men se, wi, se lòt moun, se pa mwen menm. Men se pa timoun sèlman, ou panse se timoun, non. te gen youn nan zanmi manman m lè li wè m pou premye fwa, lè m te fèk fèt, lè m te yon toddler, ann di, li di, li gade m epi li di, "Wow, Maggie, elle respire bien." My God! Wè, donk se pa timoun yo sèlman. Ah! M pa t ap janm kapab Epi, imajine sa. Epi te gen yon jou m te konn te kriye paske m pa t renmen nen m, epi kouzin mwen ki t ap eseye ede m, li di m, "Émilie, ton nez va avec ton visage." Kòmsi si te gen yon magazen nen, epi m wè nen pa w, m pa t ap pran l, men avec ton visage ça va, c'est joli. Oh mon Dieu! Wè, so m te toujou gen pwoblèm avè l. Men kisa, nou di resaman ou kòmanse gade tèt ou epi ou wè bote w. Wi. Èske se yon travay? Kisa ki mennen a chanjman pèsonèl sa a? Ok, donk sa se yon istwa yon ti jan long. Donk premyèman, kòm mwen te di w, timoun yo te konn anbete m pou tout bagay ki fè m nwè, right? Ti boulon, tèt grenn, narin mwen yo, paske, you know, sa se tout se features yon moun nwa, yon Afriken. E, M pa konnen non, men ok. Paske, I mean, these are black features, and that's high cheekbones. Gen gwo narin. High cheekbones, nose, lips, those are all, like, these are not Eurocentric features. The beauty standard se European, Eurocentric. Tout sa, timoun yo te konn, wi, timoun yo te konn anbete m, adilt yo te konn di de bagay sou les choses qui me rend moi-même et qui me rend kòmsi ki les parties de moi qui sont noires. And I'm proud of these features. Se pa yon, it's not a negative thing. Sa pa t janm fè m rayi tèt mwen vrèman. Jiskaske m te nan kolèj, epi m te gen yon mennaj, epi li te twonpe m avèk yon pakèt fanm blanch, epi se lè sa ke m kòmanse di, ou, petèt ke m pa bèl paske mwen nwè. E petèt ke si m te blan, si m te gen yon ti nen pwenti, si m te gen tèt, cheve swa, à ce moment-là, petèt ke m t ap pi bèl. E se à ce moment-là que j'ai décidé, ok, non, I need to embrace who I am, e kijan m ka fè sa, se anlve pèmanant lan. Donk, m koupe. Ki lè w te premye met pèmanant? M te met pèmanant lè m te vin Ozetazini, paske manman m, à ce moment-là, nou te vin nan yon nouvo peyi, manman m pa t ap gen tan pou penyen tèt mwen chak jou, donk li fè pèmanant. E m te mande l anpil, kòmsi. Pou te met pèmanant. Wi, oh, prèske chak jou. Manman, silteplè, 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 wi. Paske tout timoun yo te gen cheve swa, etsetera. Wi, wi. Egzakteman. Donk, koupe cheve m nèt e m kite yo pouse natirèlman. E lè sa, se, wi, se à ce moment-là ke m kòmanse vrèman apresye tout kalite m yo. Men, sa pa vle di ke m te panse ke m te kòmsi sipè bèl non pli, non. Men m te just kòmanse apresye, men m te toujou wè tèt mwen tankou yon fanm ki average. That's it. Average, average person. Kòmsi m pa lèd, men m pa bèl non plis. E lè m koupe cheve m, ok, donk, paske m gen po klè, wi. E lè m te gen pèmanant, anpil moun te panse ke m te dominikèn. Ok. Lè m koupe cheve m, m reyalize ke tout, chak fwa ke m te sòti epi te gen moun ki te konn file m, yo pa janm file m ankò lè m koupe cheve m. E m remake sa. Epi lè m te gen yon ti afwo, yo pa t file m. Se lè, epi fanmi m tou, fanmi m pa t vrèman, se pa manm, m pa vle di manman m non, men kòmsi matant mwen yo, etsetera, yo pa t vrèman renmen cheve m non plis lè m te koupe cheve m. Yo te di, ah, poukisa ou fè sa, tatatata, cheve w te tèlman bèl. E, men se lè afwo an vin vrèman gwo, e se la ke moun yo kòmanse di m, oh, j'aime tes cheveux, e tout moun ap kòmanse konplimante m, etsetera. E à ce point-là, se la ke petèt ke m te kòmanse apresye cheve m tou, paske li te, se te yon tranzisyon. Paske premyèman, m te toujou gen cheve long, kounye a m gen cheve kout. Anpil moun pase nan peryòd de tranzisyon sa, kote lè w fèk koupe cheve w, li yon ti jan kout. A, paske m koupe cheve m anpil fwa, e dèfwa, it's awkward looking when it's a little short. But gen fason ou ka, cheve se cheve, it's like. Men, m vrèman m pa t renmen, m te regrèt desizyon mwen, desizyon m, wi. Wi, wi, men apre sa, lè l fin vrèman kòmanse pouse, epi m te gen yon gwo afwo, wi, la m te vrèman confident, m t ap sòti, m te gen cheve m, etsetera. Men apre sa, apre 6 an, se la ke m deside ke m fin ak afwo a. Paske li te twò konplike. Yeah, maintenance is. Li vrèman konplike, wi. E m konnen ke gen yon pakèt moun ki di, non, cheve n pa konplike. But they're lying to themselves. They're lying to themselves. Li konplike, e mwen menm, mwen pa yon moun ki vrèman kokèt. Oh, tankou, like. Wi, se mwen, mwen pa yon moun k al nan studio chak semèn, oubyen k al fè zong mwen chak semèn. Donk, mwen pa gen pasyans, menm pasyans sa avèk, e m ta renmen gen pasyans sa pou m ka chak mèkredi fè ben dwil, trese cheve m. Se pa priyoritè pou mwen, non, ditou, ditou, ditou. Donk, m fè l, m jere l pou 6 an, epi apre sa, m deside, ok. Kisa w fè kounye la nan cheve w? Je suis curieuse. Non, just, You blow dry? M repase yo. Yeah, repase yo. Yeah, m blow dry, m fè blow out, epi repase. Men, m pa met pwodui chimi nan cheve m ankò. M panse cheve se yon... M koupe cheve m ankò, wi. Yon dezyèm fwa. Yeah. Raze nèt fwa sa. Ah, nice. Kòmsi ak yon razwa, kòmsi m te... Fò m wè foto sa yo. Ok, m ap montre w. Men wi, epi apre sa, M panse cheve se yon sijè ki... Ou vle wè yo kounye a? Yeah, we can show, Ou mèt kontinye, if you don't mind, I can post them as we talk about it. M panse cheve depi le monde est monde, se yon sijè ki vrèman fè anpil. Paske, I don't know, m jis ap panse a Ejipsyen yo, gen rityèl ke yo dedye a cheve, epi sitou fanm nwa nan peryòd ke n ap viv lan, ki se, ouf. E sitou an Ayiti tou. Paske an Ayiti, comme tu le dis, nou dèfwa nou vle retire sa ki rapwoche nou ak kontinan afriken an, vrèman. E m sonje lè m te premye koupe cheve m tou. Se te Pou enleve pèmanant la tou oubyen? Pou enleve pèmanant la? Sa se te sijesyon yon zanmi m, JP, ki te di, ah, ou t ap tèlman byen si w te koupe cheve w. E m sonje m fè l an 2008. E li pa t vrèman, 2007, 2008, li pa t vrèman komen pou, like, the natural hair movement. Oh, that's so beautiful. It's gonna show it here. Yeah. I'm gonna post it. You'll probably be able to post it. Yeah, I sent it to you. It's so beautiful. Merci. I love it. Merci. Non, lè m te premye fè l, te raz, li te ra, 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 te vrèman ba. Se prèske se te yon political statement almost, because the black hair, li tèlman polemik. Menm an Ayiti, nou pa t ka lage cheve nou. Lè m an Ayiti, lè m al Ayiti avèk cheve m, tèlman moun gade m, paske lò potko vrèman gen tout, li potko an vòg pou te gen cheve natirèl. Wi, egzakteman. Vrèman. E je mettais toujours, te mete koulè nan cheve m tou. Men sa se yon bagay ki grav, wi. Paske, pense au fait que nou se yon peyi ki 95 pousan nwa. Yeah. 95 pousan de la population melanje, gen cheve teksti. Wi, egzakteman. Gen cheve boukle, gen teksti, gen cheve krepi. Yeah, epi w ap di m ke nan yon peyi kote 95 pousan peyi a gen cheve krepi, mwen menm, mwen pa ka lage cheve m. Yeah. Fòk mwen fè très, fòk mwen fè yon chou obligatwa. Sa se yon bagay. Men, blan yo, milat yo ki te gen bouk soft, ki te gen cheve swa, yo te ka lage cheve yo. E pou mwen, sa pa t janm fè sans. Sa se yon gwo pwoblèm. Yon gwo pwoblèm. Men je pense que bagay yo chanje anpil, paske chak fwa m al Ayiti resaman nan 10, 15 dènye ane yo, gen yon mouvman kote moun yo ka, like, gen plis cheve natirèlman, teksti natirèl yo kounye la. Wi, wi, wi. Anpil, anpil, nan anpil peyi bagay yo chanje. Ozetazini, nan Ayiti, Sid Afrik, Afrik di Sid, te gen yon ti fi, m pa konnen si w sonje istwa sa, m panse se te an 2013 petèt, m pa konnen. Men se te yon bagay ki te, ki pa twò, ki te yon ti jan resan. Yon fi ki te fè yon gwo manifestasyon, ki te pran tout peyi an te rasanble avè l, epi li di, "No, I'm gonna wear my afro." Oh, that's lovely. Yeah. It's like from the 70s, 60s movement, Black is beautiful. They would have, like, they'd sport their beautiful afros. Wi, wi, wi. Pou mwen, quand il s'agit de cheveux, m pa vrèman gen anpil konplèks. Se, pou mwen, sa l ye, ou ka fè sa w vle avèk cheve w. Wi, 100%. 100%. Sèl bagay ke m on ti jan ezite, se pèmanant, paske bagay chimik lan vrèman ka fè w mal nan po w, kòmsi yo montre, kèk etid montre ke li ka gen efè. Chris Rock ki te fè yon dokimantè sou sa. Yeah, ka gen, yeah, it can be detrimental to your health, could have cancerous pathogens, yeah. Depi, mwen panse ke ou ka fè sa ou vle ak cheve w depi ke ou fè l pou bon rezon yo. Paske mwen menm, mwen kòmanse repase cheve m ankò, lè m te fin vrèman konfòtab avèk teksti natirèl mwen. E se pa ke ou pa kapab, non, men si ou repase cheve w poutèt ou panse ke w ap pi bèl antan ke, kòmsi paske l ap fè w sanble plis tankou yon blan, tankou ki gen estanda bote ewopeyen yo, m panse ke se pa ke ou pa ka fè l non, ou ka fè l, men m panse ke se a se moman la ke petèt fòk ou poze tèt ou kesyon epi eseye travay sou sa. Wè. Wè. Egzakteman. Alò, pou mwen, m panse si jan lemonn striktire, fè sa k nan avantaj ou. Paske li difisil. Si w panse ke petèt si w mete yon stil de rad, y ap ka anboche w, petèt mete stil de rad sa. Wi, 100%. You know? Men sa w di an vrèman valid, li vrèman enpòtan pou ka fè travay enteryè lan, pou ka. Egzakteman. Paske gen yon diferans ak, ok, sa fè m byen, m ap fè l, li pi fasil pou mwen ke non, moun ki gen cheve krepi yo lèd, moun ki gen cheve swa yo bèl. Wi, amelyore, gen tout bagay, amelyore la ras, etsetera, chanje teksti. Nou viv nan peyi nou an tèlman konplike, nou chaje avèk anpil konplèks. Anpil konplèks, trè konplekse. Ah, li ta bon pou nou ta jis anbrase youn lòt. Nou wè jan nou bèl avèk tout diferans ke nou genyen, paske se sa ki fè la beauté humaine, paske nou gen yon divèsite de koulè, de shades and hair textures, features. Tankou chante Fatima. Egzakteman. Egzakteman, egzakteman. Ok, ann retounen nan kote w ap pran endepandans ou, paske mwen, sa vrèman fasine m. Paske w leve yon jou, epi w jwenn tèt ou ann Itali. Wi, ok. E sa vrèman fasine m, paske m ta renmen konnen kòman ou fè, kòman sa fèt, e ki kote w jwenn kalite kouraj pou al nan yon peyi totalman enkoni a ou, pandan w jèn. Ok, donk, kòm mwen te di w, moi et ma maman, on ne s'entendait pas extrêmement bien. Men, m vle klarifye yon bagay, mwen menm ak manman m, nou te ekstrèmman pwòch, nan sans ke m te rakonte l tout bagay ki te rive nan lavi m, m pa t janm gen sekrè avèk manman m, se jis ke nou gen friksyon. Wi, te gen, wi, egzakteman. Men sa pa vle di ke mwen menm ak manman m nou pa t gen yon bèl relasyon. Men, e sa se yon bagay ke vrèman m vle di ke m apresye manman m anpil, paske manman m gen yon mantalite trè ouvè. Manman m te travay pou American Airlines, so li menm ak papa m yo te vwayaje anpil. Donk deja la, yon moun ki vwayaje anpil konsa, deja yo gen yon mantalite ki pi ouvè. Donk, m te lekòl, e te gen yon moun ki te vin pale, yo te fè yon ti assembly, asanble nan lekòl la. E yon moun ki vin pale de yon bagay ki rele exchange program. Kote ou ka al viv ak yon fanmi nan yon lòt peyi. E se te yon non-profit òganizasyon, donk li t ap koute sèlman 3900 dola pou tout lane a. E yo t ap ba w yon stipend de 100 dola le mwa. Donk, m pran tout enfòmasyon ke m te bezwen pran, epi m te tèlman pè, m al nan chanm manman m, epi m di, Manmi, j'ai quelque chose, je veux te poser une question, est-ce que je peux faire ça? Epi m fè tout yon prezantasyon pou manman m. Epi manman m di, fè prezantasyon an. Oh, that's key. Wè, epi manman m di, oh yeah, no problem. Li te tèlman fasil, li di yes, rapid, rapid. Li te tèlman fasil, e m di, oh, men poukisa m fè tout prezantasyon sa, mezanmi? Paske m te ka just mande l si m ka al nan yon lòt peyi, epi, men wè, li te panse ke sa t ap yon bèl eksperyans pou mwen. E m vrèman rekonesan de sa. Poukisa m chwazi Itali? Se poutèt, se te yon fason pou m te ka konekte ak papa m. Papa m te etidye nan Meksik, donk li te pale espanyòl, fransè, anglè, kreyòl. Apre sa, pou kont li, paske li te tèlman renmen Itali, li te renmen ekip foutbòl Itali, li te renmen peyi a, donk li achte yon ti DVD ki, epi li aprann italyen pou kont li. Wow! Wè, donk se te yon fason pou m te ka jwenn yon koneksyon, paske nou te gen yon gwo postè ekip nasyonal Itali lakay nou, donk m te toujou. So, ou grandi avèk Itali nan anviwon w? Wi, men nan spò sèlman. Wi. Men li pale l'italyen. Wi, li pale l'italyen, wi, men pa, wi, li te renmen l. Epi m sonje te gen yon lè nou te nan mall, nan yon mall, epi papa m te vin vizite nou. Te gen yon modeling agency. Ou sonje lontan nan mall te toujou gen yon ti modeling. Epi te gen yon fi ki pa t ka swiv enstriksyon yo. Epi lè papa m tande ke li t ap pale italyen, papa m kouri. Li kòmanse pale avè l, ede l. Epi apre sa li vini, "Hey, did I sound good? Did I sound good? Did I sound natural, fluent?" Da, da, da. Epi so li te tèlman fyè du fait que li itilize italyen l nan yon sitiyasyon ki te ede yon moun, wi. Epi, donk wi, se pou sa m chwazi Itali. E kijan m fè jwenn kouraj la, vrèman m pa konnen non. E m panse ke se le fèt ke, kòm mwen te di w, nou, depi m kite Ayiti, nou te toujou kay yon moun. Donk, m te gen abitid sa, chanje kay. Abitid nomad la. Wi, egzakteman. Chanje kay, chanje fanmi. M te just vle ale, e m te vrèman kontan ke manman m di m wi. Epi, kounye a m al ann Itali. E premye jou an, m rive, m pa t pale italyen, m pa t konprann anyen, paske pwogram nan te ankouraje w chwazi yon peyi kote ou pa pale lang nan. Donk, lefèt ke m te pale franse, yo pa t kite m al an Frans. Ki pa t yon pwoblèm, paske m pa t vle al an Frans de tout fason. Premye jou an, m te gen yon frè italyen, li te pale anglè, so li ede nou tradui. Epi manman italyèn mwen, li pran de post-it notes, epi li mete yo tout, nan tout kay la. So, li mete l sou tab, epi li ekri tavola. Frijidè a, epi li ekri frigorifero. Epi lè mwen te konn yon mo, san m gade ti post-it note la, se a se moman la ke m te ka anlve l. Sa se yon bon ide. Wi, se trè bon ide. M itilize sa nan, lè m te yon pwofesè nan middle school, m te itilize sistèm sa. Sistèm sa, wi. Se te yon vrèman yon bèl eksperyans, men m te vrèman, o debi, m te pè anpil. Paske, again, m pa konprann sa moun yo ap di m, etsetera. Epi le pire, se ke le lendemain maten, yo òganize yon fèt pou mwen. Pou resevwa w, pou di w byenveni. Egzakteman, ak tout fanmi a. Oh, wow! E li te, premyèman, m pa t menm konnen. Donk, li te 10 è di swa, mwen t al dòmi. Paske a 10 è di swa, nou dòmi. On dort. Donk, m te an pijama, epi apre sa, manman italyèn mwen, li vin leve m pou m di, oh, it's dinner time. M di, m pa konprann kijan dinner time. Sa se te premye Oh, L'Italie! Wi, sa se te premye culture shock mwen. Wi, wi, wi. E li di m, wi, it's dinner time. Epi apre sa, li di m, tout fanmi an anlè, ann al manje. Epi, lè li di m tout fanmi an, matant, tant, onk, granmè, granpè, m di, ok, se yon pakèt ti granmoun. Donk, m kenbe mayo pijama mwen an, epi apre sa, m met jeans sou mwen. Epi pandan m ap monte eskalye yo, m gade anba, epi m wè yon machin ki pake. Epi twa jèn gason italyen sòti nan machin nan. I was like, oh non. E m eseye kouri pou m al chanje, epi pandan ke m ap eseye desann eskalye yo, yo wè m, epi yo di, hello! I was like, oh no. So kounye a. Quel âge avais-tu? J'avais 15 ans. Oh, ok. Wi. So, vwala, sa se sa yo ki te crush mwen yo, tout italyen yo. Se lè, se ane sa ke m te gen anpil crush. Paske, epi frè italyen m te bèl tou, yon bèl ti gason. On pakèt moun, lè m poste foto l sou Facebook, ekri m. M te gen zanmi Ayiti ki di m, C'est qui ce petit tonton là? Est-ce qu'il peut venir en Haïti? S'il vient en Haïti et je le kidnappe, dis-lui de ne pas s'inquiéter que c'est ton ami. Kòmsi vrèman tout moun te ekri m pou ti gason sa. Non, italyen yo vrèman, men se pale de divèsite a, paske chak, m sanse, like, their skin color, you know, it's like Mediterranéen. Epi, yo gon koulè oliv ki fonse, epi cheve yo gen teksti tou. So it's not like your typical blan, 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 blan. Wè. Epi mennan tout moun ap eseye pale avè m. M pa konprann anyen. Epi, swa se moun k ap eseye pale avè m lantman, oubyen gen de moun k ap eseye pale avè m an anglè, men yo pa t konn pale anglè, so y ap eseye fòse bagay yo. Rate. Epi te gen yon moman ke m t ap manje yon pat, e m te renmen pat la, epi yon moun vin pale avè m, epi li di m blablabla. Epi I'm like, hmm. Epi m just nod my head. Epi li pran plat la, l ale avè l. Oh no! Se apre ke m reyalize ke li te di m si ou pa renmen l, ou pa bezwen manje l. Epi mwen menm, jan m reponn lan, li panse ok, m pa renmen l. Oh no! Men m te tèlman tris. Men, epi apre sa, frè m, m ap rele yo frè manman papa m, ok. Frè m ki t ap eseye tradui pou tout moun, men se te gen twòp moun la, epi te gen, m te gen youn nan twa gason yo, te konvenki ke li te, bon, black, ameriken. Nan stil li. Nan stil li, nan mizik ke li te konn tande. Oh, do you know The Game? Do you know Lil Wayne? Epi li kòmanse, paske li te tèlman kontan ke yon black American vini nan peyi a. But sa l pa t konnen ke se ke m se Ayisyen m ye. M pa t vrèman, e kòm mwen te di yo, m pa t vrèman grandi, m pa t vrèman gen zanmi ameriken, blan ameriken ou black American. Premye zanmi black American ak white American mwen yo te nan inivèsite. Wi, anvan sa, tout timoun imigran. Donk, se pa ke m pa t konnen The Game, Lil Wayne, m te konn tande mizik Lil Wayne ak The Game, but rap se pa t jan de mizik prefere m non plis. Men li menm li te renmen rap. Men, se gras o fèt ke li te renmen rap ke m aprann pale italyen osi byen. Paske li te fè m tande yon pakèt mizik italyen, li te di m, "Oh, do you wanna listen to Italian rap?" Li fè m aprann anpil chante italyen ki rap. Donk mwen menm mwen te chita pandan des heures et des heures de temps m ap memorize tout rap yo pou m ka chante yo epi fè rap la mwen menm. E m pa t menm konn sa m t ap di non, sa pa t enpòtan. Mwen m te just vle pwononse e chante bagay la byen. So, an pratikan sa, ou vin sonnen, like, italyen an vin rantre, se sa? Wi, so non sèlman, paske si ou, lè ou prati, fòk, lè ou ap aprann yon lang fòk ou pratike pale l. Se anpil moun, sa se yon gwo erè yo fè paske yo tèlman wont fè erè ke yo pa pale. Yo pa pale. Men fòk ou pale, sa, peu importe si ou fè erè. Men, si ou aprann chante, l ap ede w, men si w aprann rap, non sèlman l ap ede w ak pwononsyasyon, men l ap ede w pale vit. Oh yeah, epi gen anpil vokabilè. Wi, e men ou konnen lè moun ap aprann pale yon lang, yo pale trè lantman. Mwen menm mwen te toujou pale l vit, vit, paske m te aprann fè rap, m te aprann rap italyen. Wi. J'ai une question, parler un peu de culture italienne nan ki manje ki manje byen ta e ki pi ki al pwonmnen apre yo fin manje. Ou ka pale nou de sa? Wi, premyèman, lè yo fè, lè se yon dine an fanmi, trankil, yo manje yon pla nòmal. Lè yo fè yon dine ak tout fanmi an, se prèske 6 courses, wi. Oh, wow! Gen primo, primo, il primo, se pla pat, diri, etc. So yo pa vrèman melanje bagay yo tankou nou menm nou fè l. Nou menm nou gen yon plat epi nou gen yon pakèt bagay nan, wi, so nou gen vyann, nou gen salad, tout bagay. So il primo se ri oubyen pat. Secondo se vyann. So yo pa sèvi menm an menm tan? Non, non, non. Se gen pat, pat, vyann. Vyann, wi. Donk, swa gen kèk, yo melanje fruits de mer ak pat. Ok. Poulè nan pat, you're dead. That's blasphemy. Yeah. Wi. Sa, ou pa ka fè l. Yo t ap vrèman revòlte kont Ayisyen k ap mete ketchup nan spaghetti. Oh wi, oh wi, oh wi. Paske menm jan nou menm, ok, so mwen menm mwen toujou di, e gen lòt moun ki remake l, Ayisyen ak Italyen se menm moun. Ou ta di ke se Italyen yo ki kolonize Ayiti. Vrèman, paske nou gen yon kilti trè similè. Men nou tou lè de nou trè fyè de manje nou an. Ah wi, Ou konn wè yon moun k ap eseye fè yon manje ayisyen ki pa ayisyen, epi jan tout moun nan kòmantè yo ap detwi moun sa yo. Wi, se konsa Italyen yo ye tou. Ah wi, wi, yo vrèman fyè, yo vrèman, like, pasyone. Wi, pasyone. Pa chanje anyen, manje nou an bon jan l ye a, etc. C'est comme quand tu fais un carbonara epi ou fè l mal. Exactement, exactement. So, wi, donk, e nou gen menm kilti a, nou gen trè similè. So, lè ou fin manje, so ou gen salad, ou gen primo, ou gen secondo, ou gen desè, ou gen kafe. Apre sa, ou gen yon digestivo ki se alkòl, yon sòt de liquor ki ede ou dijere tout manje a. Epi, bagay la dire lontan, paske ant chak course, gen yon ti break pou nou pale. Yeah, se sa. E m panse se sa, se sekrè yo ki fè yo pa, yo, well, non, se youn nan sekrè, paske Wi, byen si, yo mache anpil. Chimikman, chimikman, manje yo diferan de sa n ap manje bò isit lan, Ozetazini. Epi, yo pran tan yo pou yo manje. Se kòm tout yon afè. Se prèske, se konsa fransè yo ye fè l tou, men sèl bagay, m pa tande di fwomaj, paske ya fwomaj fransè yo vrèman. Men yo manje, wi, men yo manje fwomaj e yo bwè anpil ven tou an Itali. Anpil ven. Men mwen menm, mwen pa t renmen fwomaj. Ok. E bon, mwen bwè anpil ven ane sa, men wi, wi, tout moun bwè. Tout moun bwè. Wi, nou te konn al nan, yo rele l bar an Itali, men se yon kote ke ou ka achte kafe, ou ka pran kafe, ou ka pran yon byè, etc. Yeah, yeah, yeah. Wè, wè. Yo pwomnen anpil, comme tu dis, après avoir terminé de manger, ils se lèvent pour aller se, pa gon pawòl pou sa? Kòman yo rele sa, lè w al mache? Andare in giro? Ok. Fare un giro. Fare un giro. Fare un giro. Giro. Oh, comme un tour. Wi, wi, wi. Wi, but, an jeneral, jèn yo bwè nòmalman. Donk, pa egzanp, apre lekòl, si youn nan, an rele yo kouzen m, twa ti gason yo ki te sòti nan machin nan. So, yo, se te neve ak nyès fanmi, wi. So, m ap rele yo kouzen m. So, kouzen, yo rele yo host family, right? So, host cousin, host famille d'accueil. So kouzen yo, yo te konn envite m sòti paske m te gen menm laj avè yo. E m te yon nouvo ti ameriken ki nan Itali, e ann montre l de twa bagay. Nan katye a, yo te toujou envite m, epi nou al nan yon bar, epi yo te toujou kòmande yon byè. Epi pou mwen, se te yon bagay ki te tèlman diferan, paske si m te grandi Ayiti, petèt ke li pa t ap osi, wi, men Ozetazini, pou w ka kòmande yon byè, yo pa mande w kat idantite w, eksetera. Wè. Men de tout fason, wi. Kòman w santi w lè w ap fè sa, like, avanti sa yo? Kòmsi li tèlman diferan de lavi isit, a Itali. Comment te sentais-tu? Je me sentais bien. Bien. Vraiment, je pense que je m'adapte facilement à n'importe quelle situation. E pa egzanp, yo te toujou prepare nou, nou te fè yon cultural boot camp anvan ke nou pati, paske yo te vle prepare nou pou sa ki ka rive, ke si nou nan entèl, entèl sitiyasyon, whatever, kijan pou n ta jere sa. E yo te byen fè l. Pa egzanp, te gen, yo te menm fè senaryo tankou, ok, si ou avèk fanmi dakèy ou, epi papa a ak manman an, y ap goumen, epi apre sa manman an kite, epi papa a di, oh, te m pale avè l, epi li met men l sou jenou w, kijan, kisa ou ka fè, kiyès ou ka rele, ou konprann? So, yo prepare pou tout tip de senaryo. Ki kote ou te ye ankò an Itali? Sardaigne. Sardaigne, Sardinia, dakò. Beautiful! Wi, trè, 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 trè bo. Non, èske Bonaparte, ki kote, Corsica? Napoléon? Non, yeah. Wè, Corsica. Corsica, yeah. Wi, so. Ou al Itali. Èske se depi Itali sa, ou jwenn, you caught the bug, kòmsi that wonder, that wanderlust? Wi, men sonje ke m te toujou vwayaje, wi, men Oh, ok. Ant Lèzetazini, Ayiti, Kanada, Etazini, New York, nòmal ke nou abitye antank Ayisyen. Egzakteman, egzakteman. Men pou al dekouvri le mond kòm, wi, wi, sa se la ke li kòmanse. L'aventure. Because, like, when I was preparing, I was like, wow, has she traveled? M t ap gade interview podcast ou te fè avèk Carel nan kòmansman ane an, e ou t ap eksplike ke ou vle vwayaje nan 5, wi, m te vle fè, wi, 50 peyi anvan m gen 50 an. E sou konbyen ou ye kounye la, ou konnen? 43. Oh my chère. Wi, m konnen. Ou mèt mete 120 konbyen peyi ki egziste nan lemonn lan. Non, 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 m ap kenbe l a 50, Ok, kenbe l reyalis, konsa m ka akonpli l. Epi apre 50 yo, kounye a m ka relax. Pa egzanp, la, ou wè, m fin, mwen, m al Berlin, epi m renmen Berlin anpil. So, chak fwa ke m vwayaje kounye a an Ewòp, mwen vle al Berlin. Anvan se te Itali, m te toujou vle al Itali, kounye a se Berlin. Poukwa sa? Epi m renmen tounen Berlin. E te m eksplike w talè, men ou wè, le fèt ke mwen vle rive a 50 peyi, gen de fwa ke m di, kèt, m pa ka al Berlin ankò, fòk m al wè yon nouvo peyi. Donk se poutèt sa ke m vle kenbe l a 50, kòmsa aprè 50 yo, pran san pou enjoy yourself. Si m vle al Berlin 50 fwa, m ka tou al Berlin 50 fwa, si m pa janm vle al wè yon lòt peyi, m ka fè l. Ou pa met presyon sou tèt ou. Egzakteman, e se sa. E donk, Poukwa Berlin? Poukwa Berlin? Ok, so, donk gen 3 rezon poutèt mwen renmen Berlin anpil. 3 rezon sa yo, se yon konbinezon. Berlin se yon kote ki trè, gen anpil divèsite, gen yon anpil aktivite. Donk, pou tout le monde. Donk, si ou pa renmen sòti le swa, gen aktivite pandan lajounen, gen aktivite nan pak, gen aktivite isit, lòt bò, sware, tout bagay. Donk, ou gen sa. Dezyèmman, nan Berlin, pa gen jijman. Pa gen yon moun ki jije youn lòt. Sa sa vle di? No judgment. Everyone can be themselves in Berlin. Vrèman, vrèman, vrèman. Te gen yon fwa m te nan yon tren, epi te gen yon fi, jip li, li te yon ti jan monte, so ou te ka wè kilòt li. Epi m ap gade l, m di, men poukisa? Paske li te, de pye l, de janm li te louvri konsa, epi ou te ka wè kilòt li. Epi m ap gade l, m di, oh, men sa se une jeune femme, poukwa elle est assise comme ça? Epi m ap gade autour de mwen, pèsòn p ap gade l. Se te mwen menm sèlman, wi, ki t ap jije ti fi an. Epi m di, ok, I'm the problem. I'm the problem. J'aime ça. Pa gen jijman, tout moun ka fè sa yo vle. Li ilegal fè videyo moun an piblik. Donk ou pa pè fin sou TikTok on jou. Ou konprann? Ou ka danse, ou ka fè sa ou vle, ou ka met abiye jan ou vle, pa gen tout strès sa. Donk, wè, so pa gen jijman, gen anpil aktivite. Epi twazyèmman, ki se pati pi enpòtan pou mwen, se ke gen yon bèl kominote ayisyen nan Berlin. Donk, imajine w yon gwoup kote ou ka, kote ou gen kilti, kote ou ka kenbe kilti ayisyèn ou an, vivan, men yo gen mantalite no judgment. Ouf! Imajine w transpòte sa Ayiti la kounye la. Imajine, imajine! Ayiti t ap tèlman bèl. Kòmsi, se sa, gen youn nan fi ayisyèn yo ki di m ke Berlin, it's like a piece of home, but it's like a safe space. What she wishes Haiti could be. Wè. Donk, ou gen, ou ka di sa ou vle, ou ka abiye jan ou vle, epi ou pa pè ke gen yon Ayisyen k ap di, oh, regarde ce qu'elle a sur elle, oubyen, oh, entèl pa w la entèl, oubyen, oh, ou gen zen jodi a, tata. Tèlman pa gen zen lòt bò, lè m vin, lè m al Berlin, yo di m, oh, Emily, ban m yon ti zen non. Ban m yon ti zen. Yeah, what's going on in Miami? Wi, men imajine w, ou gen yon bèl kominote kote ou ka vrèman be yourself. Yeah, konplètman. Ou gen yon anpil aktivite nan yon vil kote pa gen jijman. Like, it's just really nice. That's a wonderful life. It's always fun, no drama. Vrèman, men pou mwen, ok, de lwen, lè m ap gade kilti almand lan, nan jan alman sonnen, so rough, epi yo pa souri fasil. Berlin pa Almay. Berlin pa Almay. Berlin gen anpil divèsite, kòm mwen te di w, anpil moun pale anglè. Ok. So, like, m ap imajine kòmsi. M pa gen yon zanmi alman non an Almay. Tout zanmi m se ayisyen, fransè, Ah, ok, ok. Arab. So it's like a melting pot. It's a melting pot. Oh, wow. That's, so, like, jan m t ap reflechi kòmsi, ou konnen jan alman yo yon ti jan stiff, like, Se pa konsa Berlin. Non, ditou, ditou. Epi, gen yon pakèt moun ki sòti Turquie. Ok. M panse ke sa se youn nan pi gran popilasyon imigran yo ki pi gran lòt bò a. Enteresan. M ta byen renmen al Turquie, pa kont. Wè. Wè, Èske w ale deja? Wi, wi. Oh, how was it? Bèl anpil. Oh, trè bèl, trè bèl, trè bèl. Men wè, so, m just vrèman renmen Berlin. Men, wi, se apre Itali ke m devlope. Kòman vwayaj lan transfòme lavi w? Like, tout vwayaj ke w fè, like, kòman l transfòme moun ke w ye a? Oubyen li anplifye kèk bagay? Wi, m panse ke se sa. M panse ke li anplifye valè ke w te gen deja genyen. Wi, e m panse ke li rann mwen trè, trè, non sèlman ouverte, men mwen gen anpil plis konpreyansyon pou tout moun. Kòmsi m pa jije fasil, m aprann ke gen lòt fason pou fè de bagay, ke se pa sèlman une façon de vivre. Pa egzanp, ou konn jan, petèt ke y ap di w si ou pa, pa konnen, si ou pa fè X, Y, Z, ou pa bon, oubyen ou sal, oubyen ou this, oubyen ou that, epi ou di non, men gen de moun ki viv, ki ret an Azi ki pa fè sa, men yo pa, se bon moun yo ye, etsetera. Donk, wè, li chanje mantalite m anpil, m pa gen mantalite fème sa ke anpil moun gen, sitou an Ayiti. Pa egzanp, m fè de eksperyans ki ekstrèmeman diferan de sa on Ayisyen t ap janm fè. Lè mwen vwayaje, mwen, anvan m te gen 30 an, m te toujou ret nan hostel, paske m te vwayaje anpil pou kont mwen. E nan hostel, se yon eksperyans ki tèlman bon pou yon fi k ap vwayaje pou kont li, paske se la ou rankontre lòt fi k ap vwayaje pou kont yo. Epi ou pa janm vrèman alone. Paske ou rankontre lòt moun epi apre sa yo di, ok. Kèk fim ke w gade. Wi, si w gade Hostel, the scary movie, bien sûr. Non, men hostel yo. Non, pri yo abòdab. Wi, pri yo abòdab. Epi gen diferan tip de hostel, wi. Gen hostel nòmal, gen youth hostel, ki se pou jèn sèlman, ke so si ou gen plis ke 35 an ou pa ka ret la. Epi gen party hostel, ki se college students k ap fete, fete, fete. Wi. Mwen menm, mwen pito youth hostel, mwen te pito youth hostels ke hostel nòmal, paske youth hostels yo toujou ap òganize de bagay. Pa egzanp, chak jou, swa karaoke night, oubyen y ap fè yon bar crawl, oubyen y ap òganize yon beer pong tournament. So, gen anpil opòtinite pou al aprann konnen lòt moun k ap vwayaje, swa pou kont yo oubyen ak youn ou de zanmi. Epi ou ka fè yon, men, fanmi m an Ayiti, yo gade m k ap ret nan hostel, yo sezi. Like, why would you do that? Hostel yo sal, hostel yo this. Non, men yo pa sal. Anpil nan hostel yo pi pwòp pase otèl. Se jis ke, sa depann de sa ou chwazi. Party hostels yo, sa yo pa bon paske gen yon pakèt moun k ap bwè anpil. So, avan menm ou ka jije, se jis fè eksperyans lan. Egzakteman, paske gen anpil, anpil, anpil hostel ki ekstrèmman trè, trè, trè joli, trè pwòp. Epi m toujou chwazi sa yo ki gen kat li. M te, bon, m te, paske apre 30 an m di ke m p ap fè hostel ankò, paske konnen zo granmoun pa pran. Men gen, m toujou chwazi chanm yo ki gen kat kabann, epi fi sèlman. Donk se la ke m aprann konèt anpil moun epi gen de zanmi. C'est ce que j'allais te demander, paske avèk Stéphanie nan youn nan premye epizòd e podcast lan, nou t ap pale de yon kriz de solitid ki egziste sitou nan peyi isit kote anpil jèn, anpil granmoun e jèn tou ape travèse de peryòd kote yo pa gen zanmi ankò, sitou akoz de medya sosyal ki ta sa sipoze rapwoche nou, men okontrè li divize nou e petèt jan kòmsi travay, just travay from home, working from home, all of those things, epi gon bagay third places ki pa egziste, yo pale de sa online as well, ke pa egziste de seri de kote ki mete moun pou fè, pou konekte avèk lòt moun. So gon kriz de mank de amitye. Men ou menm, se kòm. M gen zanmi tout kote. Ou gen zanmi tout kote. M gen zanmi tout kote. Ann pale de sa. De kòmsi, èske ou gen taktik? Kòman ou fè gen tout zanmi sa yo, tout kote sa yo? Ok, donk, premyèman, kòm mwen te di ou, m te yon exchange student an Itali, lè m te gen 15 ans. Donk la, m rankontre anpil lòt exchange student e te gen yon fi, pa egzanp, ki soti Brezil. Dènye fwa ke m te wè l, li te fè, nou fè 15 an. Nou pa wè? Nou pa wè. Nou te kenbe kontak sou Instagram, etsetera, men nou fè 15 an nou pa wè. Epi yon jou, m resevwa yon envitasyon pou maryaj li. M te tèlman choke. Oh, wow. M te sezi. E m di, men m pa t sezi nan sans sa, non, men m di, m pa wè l, sa fè 15 an ke m pa wè l, m pa t panse ke m t ap resevwa. Men li eksplike m ke m te vrèman enpakte lavi l lè nou te Itali, paske nou te sòti ansanm tout tan. Epi, se konsa ke m t al Brezil, il y a pas longtemps. E wi, nan hostel, m rankontre moun. M te viv, m t al fè yon, m te resevwa yon Fulbright grant. Ok. Oh, that's great. Which is the funniest thing, paske se tankou se blan sèlman ki konn sa k Fulbright ye, paske chak fwa ke, paske chak fwa ke manman m t ap di fanmi m ke m gen yon Fulbright grant, yo di, ah, ok, cool. But chak fwa ke li t ap pale ak yon blan, oh my God, your daughter got a Fulbright! Like, they're always so excited. But yeah. So, m te resevwa yon Fulbright grant pou m al fè pwofesè anglè an Malezi. Donk, lè m t al Malezi, Malezi se yon kote ki gen twa kilti prensipal. Kilti endyèn, chinwaz ak mizilman. Wè. Donk, yo te selebre tout fèt yo. Donk, y al lekòl, y al lekòl, wi. Y al lekòl pandan tout lane a, men chak mwa gen yon semèn oubyen 2 semèn konje pou yon fèt relijyez. E wi, donk m te gen anpil tan pou m vwayaje, m fè prèske tout sidès de Azi. E m t al Thaïlande 2 ou 3 fwa, paske m te vrèman renmen Thaïlande. E manje Thaï. Wi, manje Thaï bon anpil. E la m rankontre anpil, anpil moun ke, epi gen yon fi ki te fransèz endyèn. E apre sa, li vin jwenn mwen Malezi. Apre sa, n al Singapore ansanm. Apre sa, li envite m an Frans pou m fè Nowèl ak fanmi l. Apre sa, n al, jan n al Tanzani ansanm. N al Turquie ansanm. Ah, Turquie, se konsa w al Turquie. Egzakteman, wi, wi. Donk, nou vwayaje anpil ansanm. Epi, se bon, se konsa nou, m just, m renmen pale ak moun, m renmen aprann konèt moun. So, ok, ann fè on ti chita la. Lè w nan yon nouvo kote, kote w pa konn pyès moun, ou pa gen zanmi avè w. Egzakteman. Kòman w fè pou w apwoche yon moun? M just apwoche l. Like, how? That's it. Ou wè yon moun epi ou al pale avè yo. Men kòm mwen te di w, nan hostel yo, se poutèt sa m renmen. Kounye a m pa menm bezwen peye pou lotèl ankò. M tèlman gen zanmi. Oh, nice. Men mwen resevwa yo tou, so lè yo vini Florida. Men nan hostel, hostel òganize bagay pou moun. Kòm mwen te di yo, yo òganize aktivite, yo fè bar crawl, so la ou ka kòmanse pale ak moun fasilman. Epi, gen de fwa tou ke ou rankontre yon moun epi yo prezante w ak lòt zanmi yo, etsetera. Donk, men li vrèman pa difisil. Ou al yon kote, ou chita nan yon bar, ou jis pale ak yon moun. Epi, anpil fwa m tande aksan ameriken an, epi ou ka kòmanse, oh, are you from the United States? M panse anpil moun kòmsi ka gen pè de apwoche yon lòt moun, Wi, m konprann. Pa pè de rejè, tankou ou al apwoche moun nan epi l ba w move min ou yon bagay konsa. Wi, wi, wi. Men kanmenm, mieux d'avoir essayé Exactement, et échoué ke pa janm. La peur, c'est la chose qui détruit le monde, je pense. Kòmsi, pè, la peur, kòm mwen te di w, lè ou aprann yon lang, ou pè pale, sa ap fè w Limite w, li limite w. Wi, li limite w, li fè ke ou pa aprann lang nan rapid konsa. Se menm bagay la avèk moun. Si ou pè al prezante tèt ou, oubyen si ou pè al di, hey, where are you from? A ce moment-là, l ap limite w. Paske la, ou pa fè konesans yo. Men anpil moun, Anpil moun ki gen pè sa yo, jan de pè sa yo, yo pa vwayaje pou kont yo. Ou konprann, yo vwayaje ak zanmi yo deja. Donk li pi fasil si w an gwoup pou al apwoche lòt moun. Sa enteresan paske mwen menm m twouve ke lefèt dèfwa lè m avèk mari m, li mwen fasil pou m fè nouvo zanmi paske nou deja ansanm. Wi, paske nou, epi nou se yon koup tou, petèt ke sa se dinamik lan yon ti jan diferan. Dinamik lan diferan. Men lè ou soti, ou lè ou vwayaje ak zanmi ou, ou gen yon pakèt zanmi, nou deja wi. Ouvè a sa. Egzakteman, egzakteman, se sa. Wi. Se enteresan. So, men nou, fè zanmi. You just have to go for it. Vrèman, se just, ok, jwenn, oh, men yon bagay ke m toujou fè, vizaj yon moun. M toujou gad vizaj lan, epi si nou fè eye contact, epi moun nan souri, la m konnen tou ke sa se yon moun ke m ka apwoche. Enteresan. Wi, paske gen de moun ki kòmsi Ok, so the body language. Vizaj yo mare, figi yo mare. Ou wè, men gen de moun ki kòmsi ou ka wè, menm si se pa yon eye contact ke nou fè non, men ou ka just wè body, kòm ou di, body language yo, ou ka wè ke yo son, si ou son moun ki souriyan, si ou gen yon bèl ti enèji, a se moman la, l ap pi fasil, wi, ou apwochab. Vrèman enteresan. Ok, ann fè yon ti retounen nan yon kote ki yon ti jan sansib. Ok. Paske la ou deja mansyone ke papa w mouri e ou oblije viv ak sa. E m te vle pran yon ti tan pou n pale de sa, de egzakteman, petèt, kiyès papa w te ye, e ki relasyon w te gen avèk li. Ou deja di m ke ou te vrèman atache avèk li. Men kisa, kòman fè w te atache konsa? Kisa ki te fè sa? Papa m se te yon moun ki te moun prefere tout moun. Oh, wow. Donk, onk prefere tout moun, kouzen prefere tout moun. Papa m te gen yon enèji trè pozitiv, li te komik, li te toujou fè tout moun ri. Papa m te ka entertain tout moun pou kont li. Nou te konn al nan yon fèt fanmi, epi se papa m ki debou l ap pale, epi tout moun ap ri. Tankou se te yon komedyen li te ye. E li te vrèman aksepte tout moun jan yo te ye, epi li te toujou ankouraje yo fè pi byen nan lavi yo. Kòmsi li te, kouzen m toujou di m, kouzen papa m toujou di m ke papa m te fè l santi ke li te ka fè sa l te vle. Like, he could do anything. Ok. Wi. Te ba l konfyans. Wi, se sa. E kouzen m, pa egzanp, ok, donk, jan manman m elve nou avèk sè l yo, tout sè manman m te manman nou. Ok. So, yo tout te ka elve nou, yo te tout te ka edike nou, yo te ka bat nou si yo te bezwen bat nou, etsetera. Men papa m pa t kwè nan sa. Li pa t kwè nan bat timoun lòt moun. Si se pa pitit pa l, li p ap manyen w. Donk, e papa m tou te, kòm mwen te di w, li te toujou resevwa tout moun, li te just yon bon moun. Donk, anpil nan kouzen m yo, yo te renmen papa m anpil, paske papa m te fè yo non sèlman santi yo ke yo fè pati de la fami, men yo pa t janm pran baton nan, wi, egzakteman, yo pa t janm pran baton nan men papa m. Donk, e relasyon ke mwen menm mwen te gen avè l, so, gen anpil ladan l ke m bliye, e sa rann mwen tris, paske lè ou jèn konsa, ou kòmanse bliye de bagay, epi li vin difisil, epi, men, daprè sa m sonje, relasyon ak papa m, papa m te renmen chante, papa m te renmen mizik, li te renmen espesyalman classic rock. Oh, really? Wi. Classic rock, Eagles, Elton John, wi, bagay sa yo. E li te toujou chante avèk mwen menm ak frè m. E si nou pa t chante byen, li te di, no, okay, stop, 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 let's start over. No, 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 you're off rhythm. Non, ann eseye ankò. So, li te toujou chante avè nou. Te gen yon chante an anglè e an espanyòl. Li te enprime pati espanyòl lan pou mwen, mwen te ka memorize l, pou m te ka chante pati espanyòl lan avè l. Li te toujou fè konpetisyon ti jwèt ak mwen menm ak frè m. Li, like I said, very funny. Men li te trè enkli, li te trè involved nan lavi nou. Wi, wi, egzakteman. Trè involved, trè involved. E lè nou te kite Ayiti, li menm li te rete, sa te trè tris paske, bon, nou pa t wè l anpil, men mwen menm avè l, nou te toujou, nou te echanje email. Ok. So, m te toujou voye l email, li menm li te voye m email. Ou gen email sa yo? Non, donk m pèdi kont mwen. Se te yon kont Yahoo. Donk, sa fè lontan, pèsonn pa itilize Yahoo ankò. Non, ou pa janm konnen, ou ka jwenn. Non, m pa t kapab. M eseye tout, wè, m pale ak customer service, yo di m ke yo ka jwenn kont mwen, men tout ansyen email yo gen dwa, ya, yo pa la ankò. E donk, m pèdi email yo, men it's okay. Men nou te toujou kominike pa email, pa telefòn tou, epi papa m te toujou fyè, kòmsi toujou ap, li te toujou selebre tout ti bagay yo. Te gen yon fwa ke m te gen yon C, yon C ki se yon, bon, ann di 70 pousan, wè, yon nòt mwayen, mwayèn, wi. E m rele papa m, m te pè, paske papa m toujou te kòmsi, oh wi, mwen menm, mwen te toujou gen 10 sur 10 nan lekòl, tout kanè m yo te pafè, eksetera, eksetera. E m rele l pou di l ke m pran yon C nan yon tès. Epi li di m, ok, well, at least it wasn't an F, congratulations. Kòmsi li toujou te selebre tout bagay. That's wonderful. Donk wi, so, tout memwa mwen yo plizoumwen pozitif. Obviously, there are negatives too, paske the baton, we all took the baton as kids. Men apre sa, wè, majorite memwa mwen yo trè pozitif ak papa m. Dakò. Lè sa pase, lè li mouri, kisa k te pase? Do you know the details? M pa t gen, m pa, bon, so papa m, il a, il s'est suicidé. Donk, men nou pa, li pa t kite okenn. Non, li pa t kite okenn nòt, mesaj, anyen. Donk. Ki laj ou te gen lè sa fèt? 14 ans. Ou vin isi, se 2 ans plus tard? 2 ans plus tard. E sa se yon lòt rezon poukisa m panse ke, sa se yon lòt rezon ke m te gen yon sòt de, kijan m ka di mo sa, resentment. M devlope yon sòt de rancune petèt. Wi, m devlope yon sòt de rancune ak manman m. Poutèt mwen panse, m te gen nan tèt, paske se manman m ki te vle ke nou kite Ayiti pou pwoteje nou, of course, it was the right thing to do. Men, panse ke m pa t gen ase tan avè l. Tan avèk li, dakò. Wi, paske li menm li te rete. Men wè, donk nou, wi, sa fè 2, se 2 zan aprè, 2 zan pli ta. E nou te wè l 2, m panse 2 semèn anvan ke granmè m ak granpè m t ap selebre 50 an de maryaj yo. Ok. E nou te nan La Réserve. Wè. Nou te nan La Réserve an Ayiti. 2 semèn avan. 2 semèn avan. Nou t al Ayiti, nan La Réserve, pou selebre 50 an maryaj de granmè m ak granpè m, manman ak papa l. E se te premye fwa nan, m panse, plis de 10 an oubyen plis de 15 an ke li menm ak 3 frè l yo te nan menm kote a. Donk, papa m, se, yo te 4. E gen de fwa ke papa m petèt al vizite youn nan yo, oubyen yon lòt al vizite yon lòt, men yo 4 ansanm pa t janm nan menm chanm, nan menm kote a. Donk, li te tèlman kontan jou sa, yon moman ekstrèmman inik, li te chante Hotel California ak frè l. Oh, yeah, so, 'cause he loves the Eagles. Loves the Eagles, li te chante Hotel California ak, Oh, that's fun. Wi, ak frè l nan mikwo a. M poste yon videyo sou sa e sou Instagram. I'll show you after. Epi li te tèlman kontan jou sa, e li di pa gen yon lòt moun Ayiti k ap fete tankou n kounye a, like, this was the best party in Haiti today, da, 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 da. E nou kite peyi a aprè, m di l babay, epi 2 semèn pli ta, il est parti. Li ale, il est parti. Donk, se yon ti jan difisil. Donk, premyèman, jan mwen aprann nouvèl la, evidaman, a 14 an, e ti frè m ki te pi piti, manman m pa t ka di nou sa dirèkteman. Donk, li di nou, okòmansman, li di nou ke te gen yon aksidan. So, nou ka, bon, m pa konnen si nou te ka process sa diferaman, but li di nou ke te gen yon aksidan, epi kounye a, m sonje ke m al nan chanm mwen, m kòmanse priye pou papa m. Wi. M di, ok, il y a un accident, s'il te plaît, protège mon papa, et cetera. Men m pa t konnen ke li te deja mouri. E, men lè m aprann ke li mouri, m still pa t konnen ke se te yon suisid. E manman m te di m ke se te yon aksidan, ke li t ap netwaye zam la, epi ke dwèt li chape. Wè, se sa. E, donk, kounye a, ankò, mwen pa t konnen. E se apre sa ke youn nan matant mwen di m ke kisa l te ye. Donk, peryòd sa te yon ti jan difisil pou mwen, paske m se yon teenager, 14 an, peak developmental time. E manman m te tris, e mwen menm mwen te, li te biza paske mwen pa t vrèman tris. Bon, pa ke mwen pa t tris non, men mwen pa t gen emosyon. Mwen pa t kriye, mwen pa t fè anyen. Lè m al Ayiti pou fineray yo, se mwen menm ki t ap konsole kouzen m yo. ki t ap kriye, lòt moun t ap kriye, mwen te la m ap karese do yo, are you okay? E mwen menm mwen pa t. Wow! M pa t gen okenn emosyon, I don't know why. E apre sa, te gen yon peryòd ke m pa t konnen si pou m te fache avè l oubyen si pou m te padone l. So, li te gen just twòp emosyon, twòp, twòp emosyon nan tèt mwen petèt. M pa konnen. Se si, se si. Wè, paske m te trè, jan papa m te toujou, papa m avè m nou te renmen gad fim ansanm tou. E nou te renmen yon aktè ki te rele Brendan Fraser. E m panse ke yon semèn apre lanmò l, nou te sipoze al gad yon fim, Journey to the Center of the Earth. E li di ke l ap vin Ozetazini pou l al gad fim nan avè m. So, m al nan sinema pou kont mwen, bon, ak kouzen m, epi m mande kouzen m si m ka chita yon lòt kote, epi m chita yon kote, epi m ouvri, m met yon chèz vid bò kote m pou l te ka chita avè m, pou m gad fim nan avè l. A 14 ans. Oh wi, men m te just confused paske li, m di nan tèt mwen, men li te di m ke li te sipoze vin wè fim sa avè m, so m pa konprann poukisa l fè sa. Epi, so, ou vin konnen sa k rive reyèlman toutswit aprè? Petèt 2, 3 jou aprè. Oh, vrèman? Ok, ok. Donk, m te vrèman confused. E m te di, paske m pa t konprann, paske mwen menm, mwen toujou ap pale avè l, nou toujou nan telefòn, nou toujou ap voye email youn ak lòt. Poukisa l kite m poukont mwen? Epi m te santi m vrèman sèl, paske kòm mwen te di w, m te panse nan tèt mwen, mwen tèlman fè kòlè ak manman m, nou toujou ap goumen, ke m panse ke, m te panse ke, wi, papa m, paske papa m te kolerik tou, on ti jan. Donk, nan yon sans, li te ka konprann mwen. Wi. Donk, nan yon sans, li te ka konprann mwen. E m panse ke se li menm sèlman ki te vrèman konprann kisa m t ap santi mwen menm lè m te fè ti kòlè m yo, whatever. I felt very alone. Just very, very alone. E bon, m pa konnen kijan m pa vrèman jere l. Manman m te pote nou an Ayiti al wè yon terapis, men nou fè sèlman yon sesyon avè l. Te fè yon sesyon terapi, just standard, ou konnen, papa w mouri, ok, mwen menm ak ti frè m n al pale ak yon terapis. E that was it. Epi apre sa nou tounen Ozetazini. Men wè, m pa vrèman konnen kijan m jere l, men m konnen ke m pa jere l. E m pa jere l byen. M panse ke sa k rive an, se ke m tèlman pa t vle aksepte l, ke I just buried it. E m just, like I said, I didn't cry, m pa kriye, m pa t vrèman gen twòp santiman pou sa. Yeah, ou te nye l. Wi, egzakteman. E li te yon peryòd difisil, men m ka imajine ke li te pi difisil pou manman m, epi m konnen ke li te difisil pou frè m tou, paske frè m te tou piti, epi gen de fwa ke li di m kòmsi ke li pa sonje papa m, epi sa difisil pou li tou. Men li afekte m anpil lè mwen vin tounen yon adilt epi m kòmanse avèk dating life mwen an. Premyèman, m panse ke sa kite yon ti abandonment issue. Ok, li ban m yon abandonment issue, e sa se, ou konn jan moun toujou ap di ke gen anpil fanm ki gen daddy issues. So mwen, mwen gen daddy issues. Yeah, tankou li abandone w. Wi, egzakteman. Donk, li vin fè ke, bon, gen yon pakèt terapis k ap di yon pakèt bagay sou abandonment issues, ke petèt ke ou ret nan relasyon lontan paske ou pa vle yon lòt moun kite w, like, et cetera. Men li kòmanse afekte m lè sa yo, paske te gen de bagay kòmsi ke m te sibi ak ex mwen yo, ke m te vle pale ak papa m. M pa t ka vrèman, kòmsi m te vle yon nonm nan lavi m pou di m kisa pou m fè, ban m konsèy. M pa t gen konsèy sa yo. E paske manman m pa t janm vle ke mwen date. Li te di, toujou di 18 ans, men papa m te toujou di 16 ans. Papa m te di, non, mais elle peut pas attendre 18 ans, elle doit apprendre, comme si tu penses qu'à 18 ans, elle va avoir son first kiss, comment elle va faire pour embrasser le garçon, si, comme si he always said you had to practice, start young, 16 ans. Wow. Ouais, epi men ou tann ou menm jiska 20 ans. 20 ans. Men wè, so, te gen, se moman sa yo, kòmsi pandan ke m ap grandi, pandan ke m ap vin adilt, pandan ke mwen bezwen fè desizyon ak lavi m, etid mwen yo, tout sa yo, ke. Epi l pa la. Wi, e li pa la. Epi m pa t gen, se pa ke m pa t gen yon moun m te ka pale ak manman m, men pafwa ou bezwen pèspektiv papa w tou. Wè. Donk, sa te tris. Men, li vrèman frape m. An 2020, se lè sa ke m kòmanse terapi. Se te premye fwa ke yon moun kite m nan yon relasyon. Paske anvan sa, se toujou mwen menm ki kite menaj mwen. Wi. E pou sa, se te premye fwa ke yon moun kite m. Epi non sèlman li kite m, men li abandone m, kòmsi li disparèt sou mwen. Li sispann pale avè m. San ke, konbyen tan ou te gen avèk li? Menm pa, pa anpil tan non, 5 mwa sèlman. Epi, se sa, wi, non, 5 mwa pa anpil, but te m eksplike w. So, nou fè 5 mwa ansanm, e li kite m, epi apre sa, nou te travay ansanm, so pou 1 an, li inyore m. Si nou travay ansanm, epi li inyore w? Li te inyore m. Men, nou te pwofe, li te fasil antanke pwofesè, paske mwen, mwen te nan klas mwen, li te gen klas pa l. Men, nan koulwa yo, eksetera, si nou te mache la, l mache yon lòt direksyon, eksetera. Kòmsi abruptman, like, san ke l pa. Flipped, on gwo, paske, ok, so li kite m pou yon lòt fanm, epi lè sa pa t mache, li eseye tounen, epi m di l non, epi apre sa li vin fache avè m, epi li just disparèt sou mwen. Epi apre sa, m tonbe nan yon sòt de depresyon, paske m vrèman pa t konprann sa k te rive, epi m te ekstrèmeman tris. E m te ret nan depresyon sa pou petèt 2 zan, wi. Epi m panse ke se te yon sòt de cycle, paske m te tris, epi apre sa, m te rayi tèt mwen paske m te tris, epi m di, kijan pou m ka tris konsa pou yon moun m te avè l sèlman 5 mwa, sa pa fè sans. Epi apre sa, se te yon cycle de like, it just never ended. So se lè sa ke m kòmanse m al wè yon terapis. Epi pandan ke m ap pale ak terapis lan, aprè 2, 3 semèn ke m ap wè menm moun nan, li tande tout sa m t ap di, epi li di, men Emily, tout sa w ap santi la pa gen anyen avèk, avwa avèk ton ex. Wi. Epi se lè sa li mande m, kijan papa w mouri? What happened? Ann pale de papa w. Epi li di m ke lè ex mwen kite m, epi li abandone m nan sans ke li sispann pale avè m, li just disparèt sou mwen, se sa ki trigger tout santiman yo ke m te tepe anndan. E se lè sa ke m vrèman kòmanse santi tout sa k te rive m lè m te gen 14 an ak papa m, eksetera. Se sa terapis la di m. So, paske l ap tande m ki pale epi li di, men you're not even talking about your ex. This has nothing to do with this man. It has to do with your dad. You're finally processing it. I think the term daddy issues get, it's like, tossed around. Yeah, tossed around so much that sometimes it removes the power of what is happening to people. Se vre ke sansasyon sa yo vrèman, w ap travèse yo. Èske w te rete avèk menm terapis sa pou jiska prezan oubyen? Non, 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 non. Aktyèlman, m fè 5 terapis diferan paske terapis yo di se tankou dating. Fòk ou jwenn terapis ki bon pou ou. Wi, yeah, exactement. E, wè, epi se apre, nan senkyèm nan ke m te jwenn, epi m rete avè l pou kèk mwa. M te, kòm mwen te di w, m te tonbe nan yon depresyon te tèlman di sou mwen ke m pa t vrèman ka resevwa èd terapis la. Oh, dakò. Wè, paske yo te ban m devwa, m pa t janm fè devwa yo, m te toujou tris, m pa t vrèman ka fè anyen. E se apre sa ke m dekouvri, bon, pa dekouvri, tout moun t ap toujou di m medite, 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 men mwen menm, mwen se yon overthinker, m pa t janm panse ke meditasyon te ka mache. E donk, mwen finalman, mwen rive nan yon pwen, aprè 2 zan, m di ke si m pa eseye meditasyon, sa vle di ke m pa vle geri, m pa vle, paske if you really wanna get better, you have to try everything, right? So, si tout moun ap di m fè meditasyon, mwen menm m ap di non, se chwa pa m kounye a, se yon chwa ke m ap fè pou m ret nan sitiyasyon kote m ye a. E lè m fè meditasyon, se lè sa ke mwen te santi m byen ase pou m te ka vrèman kounye a resevwa èd yon terapis. Epi se lè sa ke m jwenn yon lòt terapis, epi apre sa nou kontinye fè, wi, nou fè anpil travay. E sa se te yon nouvo terapis, epi li di m menm bagay la. Tout sa w ap di m, mwen pa wè ke li gen anyen a vwa, ça n'a rien à voir avec le monsieur, oui, la personne. E epi se lè sa ke m kòmanse geri, ke m kòmanse vrèman onèt avè m de kijan m te santi m de sitiyasyon sa. Epi lè m tonbe nan depresyon sa, se lè sa tou ke m te konprann papa m. Paske anpil fwa mwen te toujou di, oh, ke li abandone m, ke li kite m, ke li kite m, li pa t panse, like, why would he leave me? E se lè sa ke m reyalize ke lè ou nan depresyon, lè ou nan yon sòt de depresyon konsa, li anvayi tout panse ou. Se pa ke papa m pa t panse a mwen, se just ke he wasn't thinking of anything. Pa gen, like, you're not thinking of anything but the sadness, it takes over. Wè, e donk, se lè sa ke m kòmanse konprann li, epi m reyalize ke se pa mwen menm ke li kite, se just ke li te petèt nan yon sitiyasyon ki te tèlman grav pou li, ke sa anvayi tout panse l, tout bagay sa yo, epi li pa t kapab ankò. Men sa dwe. enposibleman difisil lè w ap eseye konprann poukisa l fè sa, paske pa gen okenn repons ke w ka jwenn egzakteman. Non, jamè. Ou san repons. Nou gen yon, kèk. M kreye, m panse ke lè sa mwen devlope yon bagay ki rele maladaptive daydreaming. So, maladaptive daydreaming. Wi, maladaptive daydreaming is when you, se lè ou viv nan rèv ou yo. E m panse ke m devlope sa paske yon terapis again ki te fè m reyalize bagay sa, li di m ki memwa de daydreaming ke ou gen, ki lè ke ou panse ke li kòmanse bagay maladaptive daydreaming sa, ke ou vrèman kòmanse viv nan rèv ou yo. Epi m sonje ke se lè papa m mouri, paske m tèlman pa t vle kwè ke li, like, sa, ke li, sa vre, ke li te vre. Wè, ke m kòmanse imajine yon pakèt bagay. Kòmsi vrèman m kòmanse imajine ke yo te kidnape l, e ke gen yon moun ki kenbe l yon kote, ke li pa mouri vre, oubyen ke l al viv yon lòt kote. Gen de fwa ke m te konn, menm lè m te jèn, non, pa jèn non, men menm lè m te pi gran, m te konn vwayaje de kote, epi m chita nan yon pak, epi m di, m panse petèt ke l ap parèt, epi l ap di m ke li te dwe kite peyi a pou entèl, kèk, whatever rezon. E, wè, m kòmanse kreye tout senaryo nan tèt mwen ki te ka eksplike sa k te rive. E m te konn fè rèv ke m te al, ke m te jwenn yon time machine pou m tounen an aryè, pou m di l pa fè sa, ah, whatever. E m te fè lòt rèv tou ke li pa t tiye tèt li. Ke l te la. Wi, ke, non, pa ke l te la, non, ke li mouri yon lòt jan. Ke se yon moun ki vini, ki, wi, ke se te yon meurtre. E ke yo te just ranje kò l pou ke moun ka panse ke se yon suisid. Men, wè, m kreye, wè, m kreye tout repons yo. E kòman, èske w panse kounye la ou jere l pi byen? Wi, byen si. M panse ke apre terapi, bon, kòm mwen te di yo, m te toujou panse ke m te jere l byen nan tèt mwen, paske, again, I suppressed it, so mwen pa t janm gen pwoblèm. E wi, m te gen de moman ke m te tris, wi, ke papa m pa la, etsetera. Men, wi. E te finalman kriye. Wi, m te finalman kriye. Men, m te gen de moman ke m te tris ke papa m pa t la, men se pa tankou m te panse ke m pa t byen jere l, m panse ke m te jere l. E fason ke mwen menm, mwen te jistifye l, se ke mwen menm, m pa premye moun ki pèdi papa l, m p ap dènye moun ki pèdi papa l. So, se yon bagay ki nòmal nan lavi, se pa tankou Dye renmen m plis pase lòt moun yo ke li p ap ban m ankenn pwoblèm nan la. Kòmsi, ou konprann, toujou ap gen pwoblèm. Ou jis te aksepte l. M te jis aksepte l, epi m panse ke sa se te yon fason pou te ka, pou bon fason pou jere l. M panse, epi m panse m te fò tou, like, emosyonèlman fò, a gade m aksepte bagay sa ki rive m, etsetera, epi that's it. Se an 2020 ke m reyalize ke a ce moment-là, la façon que j'avais géré ça, ce n'est pas correct. Ke w te jis anbwate l, mete l nan yon bwat epi mete l de kote. And I needed to actually feel what I needed to feel. Et je pense que après la dépression et après la thérapie, now mwen jere l byen, mwen santi tout sa m te bezwen santi, epi kounye a m gen plis trankilite nan lavi m. E mwen pa, ou konnen jan m te di ke m te yon overthinker, m te konn overthink a lot. Anpil, anpil, anpil. Kòmsi m te tèlman konn overthink de bagay ke li te rann mwen malad pafwa. Ou konnen, te m rakonte yon istwa. Gen yon fwa ke mwen menm mwen gen PCOS, so m pa gen règ mwen yo regilyèman. Epi te gen yon fwa, e mind you. Sa se yon bagay ke nou oblije pale de li. Wi, mind you, mind you, m pa gen, m pa t janm gen mennaj, m pa t janm fè sèks, anyen. Mwen, dabitid règ mwen yo te konn vini chak 4 mwa. Yon fwa, m pa konn poukisa, 7 mwa pase règ mwen yo pa janm vini. Epi, m kòmanse tèlman overthink, mwen bay tèt mwen pregnancy symptoms. Symptômes de grossesse. Tankou psycho... Symptômes de grossesse, wi. Like psychosomatic. Wi. Oh, wow. Kòmsi, tèlman m ap overthink. Wow. Epi pou tèt mwen te overthink, paske apre, m te kòmanse overthink apre 5 mwa. Tèlman mwen overthink, e mwen te vin strese, ke li fè 7 mwa, 8, prèske 8 mwa li pa vini. E petèt ke li te ka vini, wi, petèt ke li te ka vini pi bonè, men mwen te tèlman strese ke li fè l kontinye pa janm. Sa montre w kòmsi pouvwa ke refleksyon gen sou kò w. Wi. E mwen reflechi vrèman twòp. E Mwen te konn reflechi vrèman twòp, men apre sa, kounye a, m pa reflechi otan. M pa overthink anpil konsa. Kòman sa fèt? M panse meditasyon ede m anpil. Yeah, li ede w. M pa ka medite mwen menm. Mindfulness. It's very hard for me. You can. Because I do think, I do overthink a lot too. Everybody can. Everyone can. You just have to really want it. Tu sais ce qui m'aide avec my overthinking? I journal. Mwen, depi m piti, depi 13. Men se yon sòt de mindfulness practice, yon sòt de meditasyon. Petèt, se vre, se vre. Men pou m delibere, pou m kòmsi retire tout kalite panse nan tèt mwen, pou m chita la pandan, ou ta di 2 minit de blink, not gonna happen. Paske mwen bonbade ak panse. But sa va, sa va. Non, se sa. Men kòmsi tu dis que mwen bonbade, wi, mwen te trè bonbade ak panse, men kounye a m pa osi bonbade. Wi, wi, I don't overthink very much anymore, I think. Yeah. Se pa ke m pa overthink, non. It happens still, but pa otan k avan. Èske osi avèk laj e eksperyans sa ede w kalme tou? Non. Non. I don't think so. Je ne pense pas que l'âge a ede m anpil. Nan sans ke mwen vrèman te gen yon gwo diferans ak Emily 2018, 2019, 2020 e Emily 2023. Ki lè w kòmanse kreye kontni? M kòmanse kreye kontni depi ke m te yon pwofesè lekòl. So, depi 2018, m te yon pwofesè nan yon middle school. E m te gen anpil etidyan ki te vle aprann pale kreyòl. Men apre sa, m kreye Language Cadet, ke kote m te, paske m te pwofesè italyen fransè. So, m te fè kontni an italyen, an fransè e an kreyòl pou timoun yo ki te vle aprann kreyòl. Men m pa t vrèman fè l pou lemonn. Se te jis pou elèv mwen yo. Epi anplis, antanke pwofesè, ou pa ka bay timoun ou yo nimewo telefòn ou yo. Donk, paj Instagram sa, Language Cadet. Anvan l te rele Language Cadets, ak yon S alafen. Paske se etidyan mwen yo ki Language Cadets yo. Ah! Tout moun ap di, oh, sa se Language Cadet. I'm not Language Cadet. You are Language Cadet. Everybody's a Language Cadet. Ah, j'aime ça. Se nenpòt kiyès ki vle aprann avec ton, avec mon nom de famille, wi. Se nenpòt ki moun ki vle aprann, ki menm pa ki vle aprann yon lang, men ki kirye de lang, kilti, et cetera. Yo tout se Language Cadets. M kreye paj la, e pou elèv mwen yo, yo te ka kontakte m la tou si yo te bezwen èd ak yon devwa, whatever, si yo te vle ekri m. Epi yon jou m fè yon videyo, m panse m te Trinidad, m fè yon videyo Trinidad patwa. M te gen yon kreyòl nan Trinidad, epi m konpare kreyòl Trinidad. Paske premyèman, m pa t menm konnen ke Trinidadyen yo te pale kreyòl. Donk, men gen yon kote, li rele Palawan, I think. Or Parawan, Palawan or Parawan. I forgot the name of the city, actually, sorry. Men kote yo pale yon kreyòl ki trè, trè, vrèman similè o kreyòl ayisyen. E m konpare de kreyòl sa yo, epi videyo sa al viral. Epi se lè sa ke m vrèman kòmanse poste pli souvan. Wow. Kounye la, ou fè l tounen yon veritab biznis, n'est-ce pas? Wi, men m poko lanse biznis la. Ok, ok. Wi e non. Donk, m te toujou fè leson, bay leson prive. Fransè, italyen, kreyòl, anglè, tout lang yo. Paske, e menm si anpil moun panse ke fòk ou ekspè nan yon lang pou fè pwofesè lang nan, ou pa oblije. Se, paske mwen menm, mwen pa yon ekspè nan italyen non plis, men se, paske aprantisaj, ansèyneman, se yon talan li ye. Paske fòk ou ka konprann gramè, konprann yon lang, epi pou ou ka eksplike l pou, e, d'une façon que la personne va recevoir ce que tu expliques, tu vois. Donk, sa se yon talan li ye, se yon skill. Lè m sispann travay nan yon lekòl piblik, paske yo pa peye pwofesè yo byen, mwen chanje travay, m al travay nan tech, men m te vle fè pwofesè toujou. Wè, donk, m kòmanse fè leson prive. So, sa se fason pa w pou te toujou kenbe pati sa. So, switch to tech, could we talk, what do you do? Mwen se yon program manager pou yon konpayi ki fè enprimant 3 dimansyon. Oh, ok, ok. Men ki pa, li pa konekte avèk sa w t ap fè avan ditou? Non. Kòman ou jis lanse w? Mwen nan ekip marketing, yeah. Wi. Fabuleux. Chans, m jwenn yon bèl ti opòtinite epi m pran l. Ou pran l. Wi. Sa se yon bèl leson. Wi. E kounye a m gen petèt 5 kliyan. M ka di 6 paske gen youn ki vini, li ale de tanzantan, sa depan. M gen 6 kliyan ki ase pou mwen kounye a, paske m gen yon full time job. Ok. Men, Ou gen, so, ou gen full time job nan tech, nan, M gen full time job nan tech, printing. 6 kliyan. 6 kliyan, epi, Franse, italyen, kreyòl. Yeah. And then, of course, content creation. Èske sa peye w? Content creation. Content creation, not really. I mean, yes and no. Yeah. Sa depann. Yeah. Sur TikTok, oui, un petit peu, but maximum peut-être 20, entre 20 à 50 dollars le mois. Nothing really. M gen de videyo ke m ka poste ki fè m, ke kote m jwenn 76 santim. Gen de videyo m poste kote m gen 5 dola. Videyo ak manman m Ah oui. k ap pale ak matant mwen yo, ah, sa fè m anpil kòb. J'ai adoré cette vidéo. Wè la, like, vraiment. Videyo sa, m jwenn, m panse 80 dola. Oh, ouais. Félicitations. Merci. Ouais, so non, content creation pa peye anpil. Se lè, pa egzanp, pou moun yo ki vle fè content creation, se lè, pa egzanp, on moun vle peye w pou fè yon piblisite pou yo, pa egzanp. Dirèkteman. Se konsa, w ap jwenn sponsors, w ap jwenn brand deals, se konsa ke ou vrèman touche. Avèk les brand deals, au lieu de pure. Se sa. Wè. Donk, se poutèt sa mwen di yo ke biznis lan la, m gentan gen kliyan. However, m ap eseye chanje tout bagay. Mwen vle fè yon rebranding, mwen vle vrèman ouvri l pou tout le public. Men pou m ka fè sa, m bezwen lòt pwofesè pou travay avè m. M bezwen yon estrikti, m bezwen tout bagay e ke m poko genyen. M gentan gen de lòt pwofesè ki travay avè m. E youn rete Jamayik, youn rete Ayiti. Jamayikèn nan, se yon pwofesè anglè li ye, epi ayisyèn, yon pwofesè kreyòl. E objektif mwen an, se ke non sèlman mwen vle kreye yon platfòm kote moun ka aprann yon lang, men m vle ke pwofesè yo byen touche. Dezyèmman, mwen reyalize lè m te yon pwofesè fransè, mwen reyalize ke tout bagay ki gen a vwa avèk lè lang trè eurocentric, eurocentric. Nan sans ke w ap aprann fransè, majorite bagay nan liv yo se ça te parle de la France, l'histoire de la France, la France, la France, la France. E moun yo pa menm reyalize ke gen 50 kote nan lemonn, m pa vle, m di kote pa peyi, paske se pa ki peyi, ki frankofòn. E donk, se poutèt sa ke mwen te vle vrèman kreye yon platfòm ki Caribbean centric. So, moun ka vin, elaji. Wi, nenpòt ki moun ka vin aprann, men w ap aprann nan men moun ki soti nan Karayib yo, konsa ou ka aprann yon lòt istwa, yon lòt kilti. Se pa toujou Lafrans, Lafrans, la Tour Eiffel. Ou konprann? Pa egzanp, si yon moun bezwen yon moun ki pale fransè avèk laksan fransè, paske gen de moun ki pa vle aprann fransè nan men yon Ayisyen, paske, oubyen yon Kanadyen, paske laksan an diferan. So, si w ap travay an Frans, petèt ke ou vle aprann d'un français naturel. Men m ka jwenn yon moun ki soti Matinik, Gwadloup. Yo ka fè sa. Espanyòl, Pòtoriko, Repiblik Dominikèn, Kiba. Se pa sèlman an Espay ke m ka jwenn pwofesè espanyòl. Ki totalman diferan de, yo pa menm lang panyòl lan, Amerik Latin vrèman diferan. Yo pa itilize menm the same subjects. Wi, se diferan. Yo di vosotros. Wi, se diferan. Men les professeurs de langue, sa, ils savent la, ils connaissent la différence entre, et, yeah, and they can, wi, epi they can actually teach it both ways. Mais c'est ça, je veux juste une plateforme là où les gens peuvent venir et apprendre un peu d'Haïti, apprendre un peu d'une autre culture ki E m panse deja avèk platfòm ke w genyen sou rezo sosyo yo, li deja fè sa anpil, paske ou montre diferan reyalite ki egziste. Epi ou montre bote Ayiti, like, kòm, m panse ke menm a Ayisyen, w ap aprann nou de tèt nou. Bagay ke nou pa reflechi, non, e se jenyal. Li tèlman enpòtan, li tèlman nesesè, paske dèfwa, alò, avèk andedan, youn nan bagay ke m vle fè, se jis kòmsi demontre ke nou se sa, nou pa sèlman kòmsi mizè ke n ap pase an, men nou gen ase pou nou pataje avèk youn lòt, ki bèl, ki bèl, ki bèl, ki fò. E m panse avèk Language Cadet, prezans ou sou rezo yo, vrèman, like, li bèl. Mèsi. You know? M apresye sa anpil, paske gen de fwa ke m pa menm konn sa m ap fè. And I'm like, Which is what am I okay too, doing? Paske, like, li bon pou gen ase libète, m kwè nan libète. Wi, wi, wi. Libète d'expression. Wi. Men, menm si se un peu, tankou banal ou chose, men sa, Wi, men se, it's gete, yeah, se menm pa, fun. Wi, e se menm pa ke je pense que ce que je fais est banal, non, se gen de fwa ke m just vrèman, m chita la, m di, ay, epi m di tèt mwen, like, why am I doing this? Poukisa m ap fè sa? Am I qualified to do this? Am I this? Am I that? You know, imposter syndrome. Yeah. E men se lè m pale ak moun tankou w ki k ap di m ke nou apresye sa m ap fè, ke li vrèman E li nesesè. Mèsi. Se yon lòt vwa ki pote bote nou, ki repann li, ki repann li. Wi, mèsi. Yeah, vrèman. E kontinye, s'il te plaît. Se sa m vle fè. M vle yon platfòm ki plis fokis sou Karayib yo. E m vle bay moun ki, m vle, I wanna also provide job opportunities for people, moun ki rete an Ayiti, moun ki rete nan Karayib yo. Pa egzanp, kòm mwen te di w, pwofesè anglè m ki travay avè m, se li rete, se nan Jamayik menm ke li rete. Oh, that's wonderful. But one day it's gonna launch, I promise. But not yet. Not yet. I bet. I bet it is. Kòmsi ou gen tout sa ou ta bezwen pou fè l. Yeah, mèsi. Se jis chita, reflechi, mete la. How is it working avèk Carel et les autres? It's great. Yeah. De tout et de rien. It's actually really nice. Nou vin tounen yon fanmi kounye a. Vrèman, vrèman, vrèman. E lè mwen di yon fanmi, yon bon jan fanmi. It's a great environment. E mwen renmen travay avè yo anpil. Carel is so nice. Carel ekstrèmman janti. Pa gen tankou Carel. Non, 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 ditou, ditou. Carel ekstrèmman janti. Carel toujou ap chèche yon fason pou ede lòt moun. E pou inove. E pou inove tou. Wi, egzakteman. E se sa. Carel, vrèman, vrèman. E Sephora avè m nou vin tounen bon zanmi, malgre nou trè diferan, men nou, yeah, we've developed a great friendship. K9 tou. E nou gen lòt moun, Flaco, Woodley, Jessica, Whiskey Chick. Yeah, je la connais pas, mais Wi, Whiskey Chick is the new member. So she joined recently, but immediately, kòmsi li rantre nan gwoup la epi family. M santi ke De Tout et de Rien pote yon bagay ki pa t egziste avan. Pou mwen, anpil nan sa l ye, se prèske tout fwa, m pa janm konn sa k ap pase. E se sèl fason ke m ka konn sa k ap pase. Wi, men De Tout et de Rien, mwen itilize l tou antanke resous. Paske lè mwen aprann moun pale franse oubyen italyen, li tèlman fasil pou m di yo, ok, al sou Netflix, jwenn show prefere w epi gade l an italyen oubyen an franse. Men m pa ka fè sa an kreyòl, paske pa gen dubbing, pa gen ase kontni. E donk, mwen toujou di elèv mwen yo al gad De Tout et de Rien chak semèn. Epi apre sa, nou ka diskite, pale de sa semèn pwochèn nan. Ah, ok. So, vivman w ap fè sa nan moman an. Enteresan. Enteresan. Youn nan bagay ke m etabli nan podcast lan, se yon seksyon pou bay flè a moun ki enspire w oubyen yon moun ke w panse ki merite ke w bay elòj. Kiyès ou ta renmen bay flè nan kominote ayisyèn nan oubyen an Ayiti ou ayè? Oh, manman m. Oh, yes! 100% manman m. M pa konnen l, men m renmen stil li. She's cool, she's cool people. Non, men manman m te toujou... Pale m de manman w. Manman m te toujou diferan des autres an Ayiti. Vrèman? Kòm mwen te di w, li vwayaje anpil, li gen yon mantalite trè ouvèt, kòmsi manman m, ou wè tout matant mwen yo k ap di m, kilè w ap marye, kilè w ap gen pitit, manman m, she's like, no, go have fun, enjoy your life, enjoy your youth. E menm lè w marye, enjoy the marriage first. Kòmsi li toujou ankouraje m fè de bagay. Yeah. Viv. Wi, egzakteman. Toujou. Epi li te, se li menm tou ki te toujou aprann mwen pa viv pou moun. E li te toujou la pou mwen. Toujou, toujou la. Kòm mwen te di yo, premye fwa ke m fè nenpòt ki bagay, premye fwa first kiss mwen, first boyfriend mwen, m te toujou ka al pale avèk manman m, e li pa t janm, ou konnen avèk paran ayisyen gen de bagay ke ou pa ka pale avè yo, pa egzanp, sèks, relijyon, tout sa yo, tout topik tabou, ou pa ka pale ak paran w, mwen, mwen pa t janm gen pwoblèm sa, m te ka pale avèk manman m de nenpòt ki bagay. Ya, ou di sa, ou di ke menm si nou te gen friksyon, men ou te toujou ouvè, antouka, libreman pataje avèk li. Wi, paske chak fwa ke m di l yon bagay, li just, li tande m epi li reponn mwen byen nòmalman, li pa t janm. trete w tankou yon timoun ki pa gen opinyon oubyen gen vi pa l. Ah, se byen. Wi, se trè byen. Ok, c'était fleur à, ta fleur à ma maman. Elle s'appelle comment? Maggie. Maggie, oui, oui. Maggie. Fleur à Maggie. So, n ap pase yon lòt aspè. Quick round. Rapid fire. Rapid fire. Ok, I'm ready. Ok. Ki liv ki transfòme lavi w? Ki liv ki transfòme lavi m? That's actually a good question. Te gen yon liv ke m te li e li ede m avèk overthinking mwen, The Power of Now. Ok. Power of Now, it helps you stay in the present. Paske se sa li ye, vrèman, pou moun ki overthink. Nou viv nan le passé, nou viv nan le futur, what can happen, we don't. We're not here. Se kòmsi w ap pale avèk mwen la dirèkteman. Wè, wè. You need to live in the present. Yeah. Be here. But yeah. Be here, here. Wè. The Power of Now. I love that. I love that. E fiksyon, non? Fiksyon, Ki enpakte w? M vrèman renmen The Catcher in the Rye. Oh, yeah. Yeah. Sa se youn nan liv prefere m. Yeah. I love that book too. The protagonist, on jèn gason k ap viv diferan eksperyans. M ka wè poukisa w renmen. M ap wè si w konn sa, paske w pi jèn pase m. Ok. King Passy or original Rap Staff? M deja konn kisa w pral di. King Passy. Sorry. That's gonna be the choice. I knew it. I love them. Ok, men, ok, ki chante konpa k ap domine w kounye la? Ke kisa? Ki chante konpa k ap domine w kounye la? Konpa, m pa konnen, paske pa gen anpil konpa non kounye a, men. Pa gen anpil konpa kounye a? Wi, gen anpil, men konpa, nou fèk sot nan Medjy an. Wi, men sa pa konpa, Medjy se pa konpa, li te vle, li yon ti jan chanje. Avant-garde almost, prèske, bon, se yon konpa avant-gardiste, est-ce qu'on peut le dire? Petèt, ok, men se Medjy k ap domine kounye a, se Medjy, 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 Medjy. I love it. I love Medjy. Count to Rebecca, I think is my favorite album. Really? Oh, Bondye. Ou sonje lè m t ap di w kòmsi Zèklè is like my favorite band ever? Oh, wi, ou te di m sa vre. Yeah, but I mean. Pa favorite album mwen dans le monde entier, non, ben récemment. Récemment. Wi, oh, ok. Wi, wi, wi. Paske sa fò. Non, non, but 48, deja, It could be though, still, I love it. Deja, nan nome album nan 48 rue Rebecca, se deja yon depa de sa k te nan konvansyon konpa. Wè. Ou konprann? M tèlman renmen album sa though. Ok, pale m de sa. Tèlman. Poukisa? I don't know. I love it too. I mean, son yo, ok, m ka di yon gwo bagay. M renmen Dener Ceïde, m renmen Zafèm, paske yo soti nan menm tan. Men m koute 48 rue Rebecca and I was like, oh, m p ap sispann koute sa. M vin tèlman konnen tout chante yo. Wi, m pa vrèman gen yon repons kote m ka eksplike l. Se just yon feeling, ou mete album nan epi ou just. Se tankou li ekri l avèk entansyon, kòmsi tout pawòl yo, kòmsi tout chante yo vle di yon bagay, gen yon meaning ladan l, ou ka vrèman egzamine l, se pa, se pa. Yeah. M renmen jan l ranje tout bagay yo. Paske l pran san l pou l ranje, pou l ranje chante yo, e mo yo, fason l chwazi yo. Epi li ba yon pakèt bagay pou diskite, entèprete, kòmsi. Ou konn kisa m renmen avèk Medjy? Aktyèlman se menm pa album sa, se yon lòt bagay, yon lòt bagay ke l te fè avan, m bliye non l. Kote l pale de peyi a nèt. Li pale anpil sou peyi an e sou moun k ap fè bagay sou peyi an. E m te twouve sa vrèman rafrechisan ke m pa vrèman wè atis kounye la k ap fè, k ap chante konsa. E mwa, je pense que gon mank. Se tankou yon mesaj pou nou tou nan. Paske gen anpil nan chante yo ki vrèman relatable. Trè. De situation de la vie courante. Yeah, yeah, yeah. M te vrèman renmen konsè li te fè dènyèman. I had so much fun. It was fun. C'est à refaire. M ka menm al Paris jis pou m ka, I'll go to Paris for Medjy. Wi. Mwen anvi di, vwa w sou rezo yo tèlman se yon vwa ki lumineuse. Oh, merci. Yeah. That's so nice. Prezans ou vrèman lumineuse. E mwen swete w kontinye tout tan. E mèsi dèske w te pran tan sa pou te pataje avèk nou. Merci beaucoup. M te vrèman, vrèman kontan entèvyou sa. Epi, m te vrèman renmen kesyon w tou. So thank you. Se te yon ti safe space. Good. Men se sa, egzakteman sa m vle kreye, yon kote w santi w konfòtab pou nou pale. Bagay ki dwe pale. Alors, à la prochaine, Émilie. Merci, merci. À la prochaine. And thank you, everyone. Bye. E mèsi a ou dèske w pran tan pou swiv nou. M ap di w kòm toujou, mwen renmen w. Bon van. Yay! Chè ami, mèsi dèske w rete swiv epizòd sa kote nou kontinye fouye andedan sa nou ye, sa ki fè nou bèl, fò e reyèlman vivan. Tanpri, abone w e pataje konvèsasyon sa ak moun ou renmen pou yo menm tou ka jwenn enspirasyon. Emily, ankò mèsi pou vilnerabilite w, franchiz, gras ak tout fòs ou. Mwen sèten istwa w ap touche epi ede yon moun. Ou se yon limyè. No, you cannot come to the set. Okay, you want a hug? Fè bizou. No, you can't come.